Bondye Toupwisan, ke ma délivrance, je mets en toi toute mon espérance. Piske Bondye ap prete w sekou, chaj ou a p ap two lou. Ebyen, lè n ap spesifye oubyen idantifye les différentes images de merci. W ap imajine mère de famille sa ki yon aprèmidi kanpe devan 4 sèkèy pitit li menm. Ebyen lavi a pèsonèl nan yon sans. Li pèsonèl, chak moun gen yon trase devan l. E trase sa ki devan w lan, yo mande w pou mache ladan l, piga w chanje tras ak pèsonn. Paske tras la, li trase pou chak moun diferaman. E sa Bondye di nou tou nan pawòl li, li fè konnen ke la vie de tout un chacun c'est tracé par la main de Dieu. Men malerezman pou nou, nou toujou gen tandans chanje de tras. Pou nou menm, nou panse entèl pi byen pase nou. Se pa vre. Chak moun gen yon byennèt ki pwòp a li menm, ke l pa ka chanje l ak pèsonn. Se pou w kontante, se pou w satisfè, se pou w dakò. Men se pou w dakò. Nan veso ou mete anba fontèn nan, lè l plen, rale. Piko chanje veso. Menm jan an matyè de vwayaj, yo mande w pinga w idantifye malèt yo pa koulè, men idantifye pa etikèt. Se pa sa yo di? Poukisa yo di pinga w idantifye malèt yo pa koulè? Paske w ap jwenn menm koulè malèt ou a. Men nan etikèt la gen diferan paske chak etikèt yo gen yon nimewo. Ou konprann? Ebyen li mande sa, lè n ap gade nan diferan imaj de mèsi, n ap jwenn kèk mèsi vrèman lè moun nan ap di li, li souriyan. Men gen de mèsi lè w ap di li, vizaj ou ize pa le chagren, paske mèsi pa w la li pal. E si n ta gen pèmisyon pou n ta fè yon mikwo ouvè pou chak moun vin eksplike imaj de mèsi pa l la? Monchè, n ap jwenn plizyè kalite mèsi wi, tande. Men chak moun ap vin reponn prezan nan mèsi pa l la. M sonje yon lè m te gen yon mèsi, yon mèsi ki te reyèlman tris. Yon mèsi ki jiskaprezan se ladann mwen ye, paske se yon mèsi, se pou mwen l ye, m pa ka twoke l a pèsonn, m pa ka di, pran pa w la, ban m pa m nan, oubyen pran pa m nan, ban m pa w la, non. Mèsi m nan, li gen fòm mwen, yo pran mezi m ladan l, epi li sanble m. M pa ka chanje lavwa non. Ou ka wè mèsi pa m, m ka wè pa w la, men nou pa ka chan. Non, non, non. Mèsi pa w la sanble avè w. E lè nou vin antre nan levanjil, gon amelyorasyon. Konbyen moun ki kwè sa? Amèn. Ou te gon mèsi sovaj lè w te deyò a. Men lè w vin jwenn Lesenyè, di m sa w vle. Onètman, ou pa remake mèsi w la a soulaje? Amèn. Mwen menm mèsi pa m nan soulaje dans les bras de Dieu, paske monchè, si m pa ta nan Bondye, monchè, ou ko ta tande menm non m menm. Men poutèt m nan Bondye, Bondye amelyore. Amelyore mèsi a, epi l ede m. Ou konnen ou konn gon soulye ki konn on ti jan fè w mal, li twò piti pou men afòs de mache. Lè w te fèk mete l la, li chanje mach ou. Men nou kwè sa, e s on kwi, afòs de mache, ou ka mache avè l, pa vre? Ou kapab, ou kapab. Men m gen enpresyon Bondye konplis wi nan bagay mèsi sa yo. Bondye konplis, li ba chak moun yon mèsi k sanble avè l. Genlè, e nou pral di yon dènye mèsi à l'arrivée dans la porte de la gloire. Epi w ap kite vye mèsi lèd ou a, epi w a rantre nan lavi. Men pandan notre pèlerinaj isiba, Bondye vle se mèsi sa menm. Èske nou pa ta di, si nou di sa, èske nou mal di? C'est Dieu qui distribue les différentes images de merci, pa vre? À tout un chacun. Il distribue, si nou vle ale pli lwen pou nou di, il distribue à chacun comme il veut. M konnen si se pa Bondye ki te distribye li, monchè, di m sa w vle, gen moun ki t ap pase ba w mèsi pa w la, epi li ba w pa l la. Ou sonje nan Labib te gen yon istwa konsa, nan Jij. E Labib eksplike e gen de fanm pwostitiye, epi yo dòmi ansanm, epi gen youn ki dòmi mal, li woule sou pitit pa l la, epi lè l leve o kou de la nwi, li jwenn son ti kadav anba vant li. Kisa l fè? Li chanje l, paske lòm toujou vle chanje. Sa k fè anpil fwa nou di pouki se mwen? Ou konn rive nan levanjil la epi w jwenn yon moun, jan w wè l la, w di li pito te entèl. Ou konnen mwen menm jodi a anpil moun bò lakay mwen di pito te mwen menm. Men monchè, mwen menm sa a ou gade la a, se tout yon anchènman. Anchènman. Men y ap di pito te mwen menm jodi a wi. Men pou w konprann mwen menm menm, mwen menm ki kanpe devan la, pou w konprann mwen, mwen bezwen 30 an. E se 30 an sa a, m konprann nan imaj, dans les premiers moments, monchè m te yon charad. Chak moun ki wè m, an. M te menm egzajere wi papa di a. Men nou di nan Bondye gen amelyorasyon. M vle pwononse yon pwopo de bon kouraj a kèk moun ki la a. Pou m di l pinga w dedenye mèsi pa w la. Pran l menm, avale l. M santi nan Bondye gen yon bagay. Kisa l ye? An tou premye lye, Bondye konn mete nan bouch ou yon sirèt. Yon sirèt ki petèt gen yon bon gou. Li petèt gen yon gou chokola an tou premye lye. Men w konnen menm sirèt sa a, frè m, a fòs de sise, ou gentan fin sise kouvèti chokola a. E kounye a sa k rete? Kouvèti, sa k rete sirèt la an li menm menm, kounye a li vin pa sirèt ankò, li vin medikaman. Men ou konnen gen pami nou lè nou rive nan faz medikaman an, nou Non, pa fè sa. Bondye te soulaje w, li te kouvri pilil la oubyen kouvri sirèt la pa yon kouvèti chokola. Men l konnen anndan chokola sa gen medikaman. E medikaman an, il se peut ke pandan m ap pale la, gen moun la, li nan faz medikaman wi. Se faz amè a l ap souse wi. Sa w ap fè? Ou te konn rive yon kote lè premye moman yo resevwa w, yo akeyi w, se faz chokola. Enben, afòs de sise, afòs de leve monte desann nan kay la, kounye a frè m, di m sa w vle, nan souse w wè l ap lage yon ti gou amè nan gòj ou, pa jete l. Je vous souhaite bon courage. Yo te ba w yon koulè, yon gou chokola pou t amelyore w. Se menm jan yon diskou y ap fè nan kòmansman an, gen avan pwopo a, ou wè. Men lè w pral antre anndan, ou pral antre a la matyè. Nou gen anpil lach, anpil pami nou ki pa gen fòs ase e ki dakò avèk anpil predikatè ki vini, k ap di w Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, se dènye ane. Yo pa pale nou afè sirèt la. Sa fè nou gon levanjil makiye. Nou pa gon levanjil antanketèl. Yo pa pale m de tribilasyon, yo pa pale m de tray, yo pa pale m de difikilte, yo pa pale m de traka. E lavi a menm jonche de pèn, de traka, de doulè, de tèt chaje. On bèl kostim ki sou ou, men kostim sa, pou l kostim sa, yo pa t epanye l de sizo non. O frè mwen, m ap swete w bon kouraj. E pa jete sirèt la lè l vin pa sirèt ankò. Li posib pandan m ap pale la a, ou pa gen sirèt nan bouch ou nan ankò. Ou gon medikaman. E m ta vle legliz konn sa, nan moman sa gen kèk sitiyasyon w ap sot ladan l jis lè w dakò. Repinye l, degoute l, fè jès, ou fèk ladan l, tande. Gen de difikilte syèl la konn voye vin vizite w. Se yon vizit wi l te vin ba ou. Li pa t ap rete non. Men nan move jan ou, nan mal akeyi li, epi gen yon lòd ki sòti syèl la di. Apa w ap reponn mwen? Se yon vizit wi, tande sa papa. Yon vizit pou l ale wi. Nan endiferans, nan joure, nan di pouki se mwen. Epi syèl la di l, ou mèt fè yon ti rete, rete, ou mèt dòmi menm, dòmi. Epi finalman, nan mal jere sitiyasyon an, yo bay kay ou kòm adrès. Men li pa t ap rete non, papa. Li pa t ap rete. Nan Labib, nou remake, toujou gon lekòl, Labib toujou gon lekòl, toujou gon klas, toujou gon etap nan tout Labib, sitou dans le Nouveau Testament. Gon etap. Pa egzanp, nan Levanjil selon Sen Matye, chapitre 15, li pale de la femme cananéenne ki vin kot Jezi pou yon pitit li malad. Gen de lè mèt la ensansib menm wi devan dosye a. Li ensansib, li gade w avèk yon kè, yon fyèl. Èske se vle l pa vle wè w? Non, se pa vle l pa vle wè w non, men l vle w fè klas la. Tande! Li posib gen nan nou la ki ap fè klas wi. Lè w fè klas, ou pa ka pale de delivrans, delivrans se bon. Pa klas w ap fè. W ap fè klas. Si pandan w ap fè klas la, yon moun ta vle fè yon priyè pou ou, kòman pou l priye? W ap fè klas pou lekòl. Yon moun k ap vin ede w nan lapriyè, nan ki sans pou l priye? Pou l priye pou reyisi, pou fè mwayèn ou, men pou l priye tou pou gen andirans pou chanje klas yo, klas pa klas. Li pa ka mande delivrans pou ou, se lekòl ou ye. Men malerezman, tout priyè yo nèt baze sou deli. Ni machann priyè yo, ni trafikè priyè yo, ni bòs priyè yo, tout moun fè priyè de deli. Men nou menm ki pa konprann anyen nan anyen, nou kouche zòrèy nou lè y ap fè priyè sa yo. Gen priyè ki pa sanble avè yo. Gen priyè moun nan fè paske se yon machann priyè li ye, men fòm priyè sa pa ka fè anyen pou ou la fason ke wout ou trase. Bon gen moun ki pa menm ka priye avè w, li pa gen priyè pou l priye avè w nan dimansyon levanjil ou gen. Li pa ka priye avè w. Se pou l al priye pou raketè parèy ou. Ou menm ki konnen, menm predikatè, gen de predikatè ki monte sou chè, li vle kraze chè a yon mesaj delivrans. Li pap pale avè w pitit. Daprè sa Bondye te di l, mesaj la pa pou mwen, mwen menm. M ap fè klas, pa egzanp, Prenons par exemple les disciples que le Seigneur voye nan dlo a pou yo travèse les quatre veilles de la nuit. Menm lè yon predikatè vin sonnen chè a avèk yon delivrans, li pap pale a mesye yo, paske Bondye mete mesye yo nan lamè pou yo travèse les quatre veilles de la nuit. Li lè pou je nou klè. Se sa k fè legliz jodi a, anpil moun, gen moun ki pa mache nan okenn legliz, men se nan sanktyè priyè l rete, l ap fwite dè delivrans. Men l pa fè okenn klas, sa fè anyen, okenn skandal pete, li premye ale. Sa li pa gen okenn pwovizyon. Ou gen pwovizyon de Dye pou fè, pou ka disène, menm jan tèks la di, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Menm si predikatè ap kraze chè avèk ou delivrans, li p ap pale avè m. Li p ap pale avè m paske Dieu m'a donné son mot. Bondye te di m yon mo. E Bondye gen yon konsiy avèk mwen. Li konn kilè pou l vin soulaje m. Imajine w mesye sa yo ke Jezi, nan levanjil selon sen Matye, chapitre 14, Lesenyè fè yon triang. Lesenyè, disip yo e foul la. Jezi fas o disip e la foul. Premye bagay li fè, li nouri foul la, li fè yon miltiplikasyon de pen pou yo, li benyen a pen. Sa se la foul. Men qu'en est-il des disciples? Dèzòm ke Lesenyè mete nan klas pou l fè lekòl avèk yo. M gen enpresyon nèg yo te gen dwa manje pen an pandan y ap pase kabare, men l pa fè miltiplikasyon pen an pou yo non. Nan pase kabare, ou ka pran yon ti tèt pwason, ou ka pran yon ti zèl. Men mèt miltiplikasyon an, sa k mèt li? Pou foul la li ye, papa. Gen de temwayaj yon moun fè. Si je l te klè, pou kè l te sote? Paske gen de jès yon Bondye fè avèk yon moun, se pou kè l te sote wi. Se pa jwaye pou l te jwaye non, paske gen de jès Bondye fè avèk moun, èske l pa dekole l sou li? Paske lè mèt la fin fè miltiplikasyon de pen, li mande foul la pou l ale wi. Tèks la di, il obligea, il renverrait la foule, li fè ale. Se pa foul la k ale delibereman non, li fè ale. Paske moun ki vin dèyè manje yo, depi yo fin plen bòl ou, ale. Ou jwenn yon mesye ou marye, ale. Ou jwenn yon kay, yon de edmi, yon twa edmi pou rete. Ou pa pral pran metwo, gen machin paw ou ka pake l nenpòt kote la, ale. Gen de jès Bondye va ba w, vize pou kè w te sote. Di, Senyè, jès sa w fè avè m, ou pa fin avè m. Ou toujou, ou toujou, ou toujou avè m, ou toujou papa m. Ou toujou kouvri m de tandrès patènèl, paske m pè wi mwen menm. Kle machin sa k nan men m sa a, se pou mwen machin sa k deyò a la avèk remote control mwen pop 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 deyò a. Se ou kwè ou pa fin avèk ou pa plen bòl mwen ou fin avè m. Se pou kò w ta sote. Men malerezman nou tèlman pa konn levanjil. Paske il y a deux comportements face au Seigneur. Le comportement de la foule et le comportement des disciples. Se wè mesye disip yo wè kabare ap pase ap distribye ba moun e yo tèlman distribye ba moun, tèks la di gen 12 panye k rete pou yo pa razè pen. Paske moun Lesenyè ap bay pen la plen bòl yo. E m ap mande lèzelèv ke Lesenyè mete nan klas pou yo pa entimide lè yo wè foul la ap pase a pen. Lè foul la, e lè foul la ap pase a pen, pase pou l entrige w menm, ou menm k ap fè klas. Si w pa konn Bondye pitit, gen mwayen la pou chite wi. Lè w ap gade yon nèg li vi l pa menm dwat a Bondye, epi pou w wè jan bèl bagay li genyen. Ou prèske chante kantik sa yo, kan okipe lèzòt, yo pa pase lwen. Alò, m ta renmen m mande w aswè a yon konpòteman. Yon konpòteman delèv, ou menm k ap fè klas. Si w pa gen yon konpòteman delèv, Foul sa kap mache ak pen nan men ap manje pen pwason chak pen pwason monchè ou ka rayi menm lekòl la men m swete w bon kouraj kòm elèv m swete w chanje klas jiskaske w fini avèk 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 kisa avèk etid la menm fini ou fini avèl fini ou son elèv gradye ou son elèv gradye ou fè klas ou menm ou pa gen okenn van kap vote w vote w al jete paske ou fè klas paske ou pat pami la foul ki vin dèyè pen pwason men ou vini devan le Senyè e pou fè klas e chak peryòd ou chanje klas e m pèswade aswè a nous avons des élèves de la classe enfantine men m mande yo pou chanje klas e lè w chanje klas langaj ou chanje atitid ou chanje konpòteman w chanje menm priyè w chanje m mande pou priyè w ka chanje pou w ka gen yon nouvèl dimansyon de Dye pou sispann kanpe kote moun pen a pwason men pou kanpe kote elèv k ap fè klas. Le Senyè li gen yon atansyon soutni pou lèzelèv k ap fè klas. Li pa gen okenn atansyon pou foul la. E depi li te fin plen bòl yo, li te fin benyen avè pen avè pwason, li mande yo pou yo mèt ale. Bondye pa gen okenn entimite, okenn afeksyon pou moun k ap mande. M konnen gen anpil nan nou, tout priyè nou se mande. Tout priyè nou se demann, nou toujou gen yon kri nan men. E m vle di, Lesenyè pa gen okenn afeksyon pou moun k ap mande. Kòm tout priyè nou se mande. Nou pa menm ka salye Bondye nan priyè. Seyè, je vous salue. Bonjour, Seyè. M remèsye w dèske ou fè tou de pye m la. Ou toujou gen yon demann. Seyè, degaje w avè m. Seyè, degaje w avè m. L ap deraye la w. L ap deraye la w. L ap retire w nan kòlèt. Men mwen swete elèv yo bon kouraj. M ta renmen w al avè m, m ta renmen w al avè m bò rivaj la, sur le rivage, pou w wè evènman sa a, kote ke Leseyè fin fè miltiplikasyon de pen an, Epi, li di foul la, nou mèt ale nou menm. Nou fin manje, e nou gen pen nan men nou, nou pa razè pen, nou gen pen an rezèv, nou gen 12 panye, m voye avè nou, ale. Epi lè li fin di foul la sa a, epi tèks la di, il obligea les disciples à monter la barque. M pa konn nan ki kategori ou ye. E pandan disip yo monte bak la, sa ki pi dwòl, ou konnen dan la Bib gen de imaj de tanpèt. Gen yon tanpèt nan Mak, nan Levanjil selon Sen Mak chapitre 4. Gen yon tanpèt nan Levanjil selon Sen Matye chapit 14. De tanpèt diferan. Kisa k diferansye tanpèt sa yo? Nou menm k ap swiv, nou menm k ap pran nòt, kisa k diferansye de tanpèt sa yo? La tempête dans l'évangile selon saint Marc, les versets 35 à 41, Jezi monte nan bak la avè mesye disip yo, li desann nan fon bak la, l al dòmi. E tandis que la tempête dans l'évangile selon saint Matthieu chapitre 14, il monta sur la montagne. Sa vle di l pa al avè yo. M ta renmen w balanse ces deux images de tempête. Nan tanpèt Levanjil selon sen Mak, chapitre 4, les versets 35 à 41, m ta renmen w wè kòman le Senyè couvrit de tendresse les élèves de la classe enfantine. Lè Bondye pran w nan klas anfantin, li bèse w, li kouvri w d'on tendresse paternelle paske li pa ka kite w pran gwo chòk. Èske nou konprann? Èske Bib nou nan men n pou nou wè bagay sa a? M ta renmen Bib ou nan men w nan Levanjil selon sen Mak pou wè atitid oubyen konpòteman pou jwenn apwòch le Senyè vers les élèves de la classe enfantine. M ap montre w bèl bagay ki genyen nan Matye, nan Mak 4 la. Ou konn ki bèl bagay ki genyen nan Mak 4 la? Kite Bib ou nan men w pou w swiv li, pou w souliye l, pou w wè jan Bondye pote w sa a, jan Bondye kouvri w a tandrès sa a, vous êtes un élève de la classe enfantine. Ki remak nou fè nan Mak 4? Remak nou fè premyèman, gitaris kote li, kote bib ou pitit? Mete gita atè, pran bib ou non. On va sauter à la maison, exactement, m dakò. Bon, m dakò, epi fò nèg li chita tou pre w tou pou swiv tou. Ok, swiv avè m, swiv avè m, paske m ap pale. Pase m pral ba w plas. Se yon bagay altènativ li ye. Ale retou. Se yon ale retou. Gade! M bezwen w fè plizyè remak avèk mwen nan Levanjil selon Sen Mak ki diferan de Levanjil de Matye 14. Matye 14 la se des élèves de la classe supérieure, nèg k ap fè gwo klas. A gon gwo klas w ap fè nan Bondye. Menm pwotestan p ap ka konprann ou non. Menm moun swadizan k ap priye avè w, yo konn fin fè yon priyè avè w epi yo di, a mwen bagay sa mwen m pa konprann li non mwen. Entèl se levanjil vre men monchè di m sa w vle, Bondye gen mizèrikòd, Bondye. Èske w pa kwè gen kòmantè k ap fèt sou ou? Gen kòmantè k ap fèt sou ou an rezon de ki klas w ap fè. Nan Levanjil selon Sen Mak chapit 4, Leseyè Jezi tèlman pote nèg yo, m ap fè w fè yon premye remak. Premye remak m ap fè w fè, Il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Sa w konprann de sa? Lè l di il les fait monter dans la barque où il se trouvait, il y a d'autres barques avec lui. Sa vle di li rale yo vin anba vant li. Paske gen yon klas w ap fè, ou pa gen matirite, ou pa gen anndan, ou pa gen fyèl, Mèt la oblije kouvri w nan tandrè, li pote w menm. Gen moun Bondye pote. Paske l konnen wout la long, li oblije pote w. Se pa paske pa gen eprèv non papa. Paske lè n ap fè statistik Matye, non, Levanjil selon Sen Mak la, malgre Mèt la pote nèg yo, premyèman, li fè yo monte nan menm bak avè l. Li rale yo vin pi pre l. Men lui, il dormait. Se dezyèm remak, l ap dò. Twazyèm remak, malgre mèt la nan bak la, gon dlo k ap antre anndan bak la. Gon toubiyon ki leve, epi tèks la di la barque remplissait déjà. Malgre Bondye kouvri w la pitit, li pa ka anpeche dlo antre nan bak la non papa, dlo ap antre. Dlo a se eprèv la, dlo a se difikilte a. Gen moun ki konprann poutèt bagay sa rive paske w peche. Non, Bondye toujou avè w, Bondye renmen w, Bondye papa w, men li toujou kite dlo a rantre. Èske nou wè kote dlo a rantre a? Li di la barque remplissait déjà. Nan ki vèsè? Ici le vent tourbillon, la barque remplissait déjà. Vèsè 37. Malgre mèt la nan bak la, wi, l ap dòmi au fond de la barque, men tèks la di la barque remplissait déjà. Men mesye yo menm ki pa ka konprann tandrès mèt la ki kouvri yo a, Lè yo wè bak la ap ranpli dlo, yo al fwole. Sa frape yo, gen yonn k al kot mèt la menm, al sekwe l. Li di, Mèt, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? Tèks la di, s'étant réveillé. Ah, gon bagay. Gen bagay Bondye t ap fè l pou ou, wi. Ou twò prese. Ou ale twò vit. Ou wè gon bann moun nan levanjil la, nan pwogram Bondye, Bondye planifye yon pla pou yo. Yon pla tou ji. Men nan mache prese, nan lafourad prese, yo pèdi pla manje a, yo sot a yon zo. Se pa sa Bondye t ap fè. Bondye gen mizèrikòd, li t ap plen bòl ou nèt. Men l ap tann aske w fini pase tès la. Men w pa gen tan fini, ou nan priyè, ou monte desann, al fè moun priye avè w, al fè machann priyè priye avè w, apre defwa w repete de bagay ki pa menm nan sistèm. Nou pral nan priyè sa yo. Seyè, Seyè, ane sa, ane sa, se ane. N ap ri bagay sa, genlè nou konn al nan priyè sa. Ou pa ka fè m ap pede repete bagay. Mwen m gon vi trase mwen menm, m gon konsiy, m gon bagay Bondye di m mwen menm. Paske lè n ap swiv Mak 4 la, Mèt la reveye, e m ta renmen w souliye sa avèk mwen. Kisa m mande pou souliye, si mèt la t ap dòmi vre, li pa ka reveye pou l ap repwoche nèg yo. Il fait semblant qu'il dormait. Men li pa t ap dòmi. Paske lè l reveye a, li menase van an, li menase lamè a, l al kot nèg yo. Sa l di yo? Nan tèt la, sa l di yo? Pourquoi avez-vous ainsi peur? Gens de peu de foi. Gen pwotestan k an reta. Paske leson mèt la t ap anseye w la, ou pa t dispoze pou w te pran l. Ou wè jiskilè je nèg yo vin klè? Lè nèg yo, je nèg yo vin klè, se lè mèt la rete van an. Li kalme lamè a, epi yo di an yo menm, Quel est donc celui-ci à qui obéissent? Ou konn ap mache ak Bondye, men ou pa konn ki Bondye w genyen. Ou vin reveye ta. M pa ta swete w reveye ta, m ta swete w reveye bonè. Paske an fonksyon de fòmasyon ke Bondye ap ba ou, m mande w pou reveye bonè. Pou gen les notions de Dieu, pou pa lèse w anpòte, pou pa lèse w vasiye pa sa moun ap di. Gen moun se li fè pati de la foule, li pa fè pati des disciples. Se pou manje l la. Yon moun pa ka la pou manje pou ap kite l antrene w. L ap retire w nan pwogram. Gen moun k ap retire w nan pwogram nan, tande. Paske ou menm ou te dwe idantifye pou ki lè, pou ki lè w la e de quel parti faites-vous. Gen moun ki fè pati de la foule. Yo pral fè yon miltiplikasyon de pen brile la, yo pral plen bòl li, epi lè yo fin plen bòl li, yo pral li mèt ale, li pa nan pwogram nan. Se manje yo t ap ba li, li mèt ale. Yo ba l yon sachè ranpli, ale. Yo ba w manje la nan yon bòl la, w ap non sèlman manje, w ap pot lakay, paske gen 12 panye avè l. E sa m ap di a la, li di, li rèd. Moun ke Lesenyè ap fòme yo, monchè di m sa w vle, fò w gen fyèl pou lè w gade w wè pechadè w ap manje, nèg k ap viv nenpòt ki jan, li pa vin nan, se pa yon woulib yo ba li, li vin nan machin pa l, pou w ap gade ou menm sèvitè de Dye, gade vye wout ou. W ap gade ou menm pou sakrifis ou konnen pou fè pou mache ak Bondye, epi gade entèl, y a lonmen non a sesi, yo lonmen non a sela, epi gad bèl machin li. A si w pa konn Bondye sa ka dekouraje w wi. Men m ap swete w bon kouraj dans le Seigneur e bòn wout jiska larive. Bòn wout. Lè nou soti nan Mak 4 la, kounye a nou plonje nan Matye 14. Nan Matye 14 la, kisa nou wè? Nou wè yon triang. Nou wè Jezi, nou wè foul la, nou wè disip yo. Nan Matye 14, kòman Jezi òkestre triyang nan? Li fè yon miltiplikasyon de pen, li ba foul la, epi li mande foul la pou foul la a ale. Lè foul la fin ale, sa l di nan vèsè 22? Nan le vèsè 22 a 33, ou pral remake yon imaj ki ta ti kras sanble avè w. Paske ou menm ou pa t vin pou manje, paske moun manje yo ale. Ou menm ou vini pou fè klas, ou menm ou vini pou travèse les quatre veilles de la nuit. Nan Matye 14 la li menm, pase di vèsè 22 a 33, kisa l di? Il obligea les disciples à monter la barque. Paske gen moun Bondye ap fòse yo menm, gen moun Bondye met men nan kòlèt yo, pou yo fè levanjil ba li. Gen moun li voye yo nan tout priyè, priyè nan sanktyè, priyè nan jèn, dam misyonè, al nan jèn tout an blan, abiye an blan, mare tèt an blan, nan mouchwa gon pijon k ap desann. Ou konprann? Petèt bò isit ka pa gen bagay sa, men bò lakay manman! Bon gen moun menm yo kouvri tèt la avèk dra menm. Si se gran peyi sivilize, ou konprann, la sivilizasyon ewopeyèn p ap dakò pou nou ap lapriyè, ap mete w tout an blan, ki an blan. Paske Bondye pa nan kamoufle avèk tisi, nou pa ka kamoufle Bondye a tisi. Se pa tisi Bondye mande, Bondye mande kè. Ou al nan jèn an blan, ou pran ve, se yon ve ou pran. Ou nan pelerinaj. Non, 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 non. Wòb blan, Bondye pa mande wòb blan nan priyè. Bondye mande wòb blan nan kè blan. Ou menm ki gen wòb jèn ou, ou mèt ajounen jèn sa a, si w fè pati lafoul, ou mèt toujou kite wòb ou sou ou. Men w pral jene, wòb blan ou, tout afè w an blan nèt, pa gen pwoblèm. Men si w vle fè pati dè disip, dèzòm ki pral konte lè kat vèy de la nwit, kwoke wòb la yon kote. M pa renmen mande w kwoke l menm paske w a tounen vin pran l. Deranje l nèt. Mete l toulèjou pou w anile l menm. Se lesyèl mande yon wòb, se yon kè blan. Gen yon kantik ki di sa wi. Se yon wòb blan lesyèl egzije, karaktè pi kon pa Jezi. Se pa tisi. Nou pa ka kamoufle. Dayè nou pa gen yon blanchisri isiba k ka ba Bondye blanchè l vle a. Dayè blanchè Bondye mande a se yon blanchè k soti dan le san. Alò m ta renmen nou fè yon levanjil ekilibre pou n soti nan tradisyon wòb blanch sa a. M ap di sa konsa men m di l mal paske m pa kwè bò isit a ka gen moun k ap al nan jèn an blan. Ou menm nan mache mwen, ou konn se yon peleren m ye, m rankontre anpil. M gen yon gwoup misyonè ki te mennen m nan misyon, yo peye pou mwen menm. Ou konnen lè moun nan peye pou ou, ou ti kras esklav, ou ti kras timoun li. Yo peye misyon an pou mwen la, epi yo k mennen m. Men yo tout sere rad blan yo pou yo sa pase yon kay. Depi tan yon jèn, yon zòn ki rele Demapou. Nan legliz de Dye Demapou. Epi ekip la menm depi tan lè m al antre legliz la, m di moun nan blan nèt pi fò. M rele yon ansyen byeneme ke m konnen ki konn Bondye, k ap lapriyè lontan. M di menm lè w ta tout moun sa yo kwoke wòb blanch sa sou men ou menm ou konn Bondye. Men ou konn Bondye, ou pa t dwe antre la. Paske Bondye pa nan kamouflaj tisi. Se kè Bondye mande. Ah yo fon sèl feso la ou konnen yo regrèt yo te mennen m. Di yo peye lè yo peye pou yo mare bouch ou tou. Men nou menm nou pa ret avè yo. Nou preche levanjil, yon levanjil ekilibre, yon levanjil pa restavèk, yon levanjil lib. Yo fache, yo youn pa pale avè m, yo gonfle. Ou konnen lè moun ap fon salte, tout moun ki pa dakò avè l, lennmi a yo tout. Ou pa wè yon jèn fi renmen yon jèn gason, tout moun ki di yo pa vle sa pou li, li fache a yo tout. Ki mele moun avèk ou di? Pran kopen w, al avè l, si l bon pou ou, a wè. Ou pa ka vle pou tout moun dakò avè w. Gen moun Bondye pale avè l, e gen moun w a regrèt ou te fache avè l, paske lè l te di pawòl la, Bondye te prete bouch li. Ebyen, mè byeneme, e lè n ap gade imaj de Matye 14 la, disip yo, les disciples, nèg yo nan dlo a. M gen dwa gen kèk disip avè m wi aswè a, ki nan dlo a, men ki nan dlo a. Frè m, si w fè pati dè disip, il se peut bien ke w ka nan dlo a. Men dlo a pa rete dlo pou kont li non. Le ciel separe dlo a pa lè kat vèy de la nuit. E lè m di dlo a separe pa lè kat vèy de la nuit, il se pourrait, pandan m ap pale la aswè a, ou ka nan premyè vèy de nuit. Men bon kouraj, konte lè vèy. Se pa ou yo bay konte yo non, kite Lesenyè konte vèy yo. On sèl bagay ke m konnen, chak vèy ou chanje, se chak imaj sitiyasyon ou pran. E si m ta al pi lwen pou m di, lè vèy la pi mare a, se lè ou rive, ou prèske rive nan dènye vèy de nuit. M t ap eksplike yon bagay konsa pandan m te Boston, epi gen yon pastè ki di m, Sèvitè, monchè bagay w ap di la a, m konprann li byen vre, men daprè yon dènye analiz m fè, genlè e nan twazyèm vèy de nuit an ye. Sa misye di la li menm? E ban nou konte? Se Lesenyè k ap konte. Se Lesenyè ki anchene vèy yo. Il se peut bien frè m, ou ka nan dezyèm vèy de nuit an la wi. Ou ka fèk pral travèse twazyèm, se sèl Bondye ki konn. Men yon sèl bagay, menm lè w gon machin idramatik, l ap pran mòn nan, ou pral konprann vitès la, ou pral konprann motè a, ou pral konprann mòn nan pa son motè a. Paske lè w gade w jan w wè bagay la ap mache la a, ou santi son motè a chanje, sanble w ap pran pant. Akselere, bon kouraj! Akselere frè m, pa fè lach. Ou pral rive nan yon sitiyasyon, tout moun ki t avè w yo, yo separe yonn apre lòt. Wi, yo oblije al kite w, paske pant sa w ap pran an, ou pa ka pran nan yon kolonn, nan yon kòkòday, yo pase men nan kou. Se yon pant yo rele pant sa, pant de la solitude. M gon pwanye de men m ap bay la aswè a, m pa konn a ki moun m ap bay li, men m ap bay li a moun k ap travèse les veilles de la nuit. M santi mèt la, m t al kote l sou mòn nan, pandan l monte mòn nan, li vire do. Ou pa konn wè gen de priyè san repons? M ta renmen aswè a pou m di legliz la pou yo obsève le silence du maître. Li pa di anyen. Gen kèk bagay fò w swivi an esperan. Gon bagay Bondye te di w deja, conserve le souvenir de ces choses pou lè w ap travèse moman de solitude la pou w pa dekouraje. Paske gon moman de solitude, sa vle di des prières sans réponse. On dirait Bondye ba w do, on dirait Bondye lage w. Non, il y a le silence du maître. Gen moun la k ap travèse le silence du maître. Li priye, li adore, anyen. Men van ap gwonde. Anyen mwen pa gen pou m krenn. Puisque Sovè m ap veye, m a swiv li san mwen pa janm plenn. Li pa kite mwen lè fènwa vin pou fè m tranble. Avèk ou nan bra fasil, dèfwa sa trape pran mwen rete san anyen mwen pa gen pou krenn, puiske Sovè m ap veye, m a swiv li san mwen pa janm plenn, li pa. Bondye, imedyatman vè e demi yo fin kolekte, Mèt la pa ka rete sou lamontay la ankò. Se vre l te kite w sèl, se vre w t ap travèse le sentier de la solitude, men gen yon vèsè, m ta renmen w souliye vèsè a, kote li di, à la quatrième veille de la nuit, Jésus descend de la montagne, marchant sur la mer, alla vers eux. M ta renmen w souliye vèsè sa a. Imedyatman w fin kolekte vè demi, ou pa t kouri, ou pa t fè lach, Mèt la oblije desann montay la. Tande! Li gen lontan vre, li gen ase lontan li rete pandye sou montay la. Poukisa, ou menm k ap swiv antanke elèv, poukisa mèt la rete sou montay la? Poukisa l rete a? Li rete sou montay la paske vè demi yo poko fin konplè. Kisa k fè mèt la rete? Li still rete sou montay la paske se nan dezyèm vè demi yo ye. Kisa k fè l pako desann jiskaprezan? Paske ou nan twazyèm vè demi. Men m ba w garanti, arive a la katriyèm vèy de la nwi, mèt la pa gen okenn garanti pou l ret sou montay lan, l oblije desann paske vèy de nwi yo fin kolekte. Vèsè sa m mande w pou souliye l, pou w ka konprann li lè w rive nan katriyèm vèy de la nwi an, pou w ka wè ki konpòtman mèt la ap afiche, pou w wè si w ap toujou rete totalman dan la solitid, pou w wè si w p ap jwenn yon asistans, si w p ap jwenn yon sipò, si w p ap jwenn yon bra, si w p ap jwenn yon do ki vin pou soutni w, si w p ap jwenn yon chouk bwa ki pou kore w. Vèsè sa m mande w pou souliye l nan Bib ou, se pou ou l ye, m ba ou l. Ki vèsè l ye? À la quatrième veille de la nuit, Jésus descend de la montagne, marchant sur la mer, alla vers eux. Lè a rive pou yo sispann sèl. Lè a rive pou moun sispann chare w. Lè a rive pou sispann chak moun ki pase vin pile w, vin mache sou ou, vin danse sou ou, paske w te kapèt atè a. Lè a rive pou yo woule kapèt la. Lè a rive pou yo sispann siye pye. Paske lè w kapèt atè a, ou konprann, m mande w pou w dakò, tande. M konnen w ap babye, w ap bougonnen, w ap joure. Nan pwogram lavi w gen yon peryòd menm se pou w kapèt menm. Lè w kapèt la, epi w dakò pou tenis siye pye sou ou. Sandal. Voyo. Pye atè a labou. Zago. Sa atè w ye. Se pa epanye w isi. Se pa epanye w. Gade m sonje mwen menm pandan m t atè a vrèman kòm kapèt. Monchè, m pa t gen soulye m met nan pye m. Epi gon frè levanjil ki gon pwoblèm, li gon soulye k ap pèdi nan plàn, li voye m al achte soulye a. Li mennen m nan plàn nan. Nou konn sa k rele plàn, mezon dafè, brikabrak. Pa vre? Epi m rive, frè Henri Bien-Aimé, yo te rele frè sa a, epi l mennen m al achte soulye, yon soulye mokasen mawon. Men sanble m t ap eseye chape vè demi yo, men yo potko fin kont. M achte soulye a nan men frè Henri, nan plàn nan. Dimanch, bonè bonè, m met soulye a nan pye m. Men m son moun ki te pase anpil tan legliz, nan dòmi legliz. E lakay nou cho anpil pou mwen. M dòmi legliz paske manman m ap joure, l ap pale anpil. Epi yon ti manje yo kite pa menm kont menm, gon repwòch ladan l. Ti manje yo kite a gade, pandan w ap manje manje a epi gon de goud ki te pèdi nan maten, y ap lonmen non de goud la pandan w ap manje a, sa vle di, e jan yo lonmen non de goud la, de goud la ti kras sanble yo tou. Ah, m ap pale a w, ou menm. M ap pale a kapèt yo k atè a pou y aksepte tout siye pye sa a. Monchè, sanble vèy de nwi m yo potko total. E m al achte soulye a nan men frè Henri nan yon mezon dafè. Epi dimanch bonè bonè, m te gen yon vye soulye chire la, pye m menm menm menm, ou konprann, ti chal kite dèy. Pye m vin chanje yon lòt bagay, yon bèl soulye mokasen la nan pye m la, al legliz la, nèg ap gade pye m la, ou konprann. Men vèy de nwi yo potko fini. Pandan m antre legliz la avèk soulye a nan priyè m la, adore Bondye la, epi gon kavalye k antre legliz la, l ala soulye. Lè a potko rive, tande, vèy de nwi poko konplè. Lè m gade, m chache anba ban, m pa ka wè soulye a. M pa ka wè soulye a, papa. Gon kavalye ki vin sou fòm priyè. Lè m wè l pral jou, lè m wè l pral jou. M ale atè, m ale a chosèt nan pye m, a chosèt nan pye m. Vèy de nwi potko kont. Men li posib sè m pandan m ap pale aswè a ou ka nan dezyèm vèy de nwi an. M di w pasyante pou w kapab janbe. Men janbe nan twazyèm vèy de nwi an. Epi bon kouraj pou w kapab travèse nan katriyèm vèy de nwi an, paske gen yon demach ki pral fèt la. Imedyatman ou rive nan katriyèm vèy de nwi an, Lesenyè pa ka rete sou montay la, paske lè a rive. E m pral montre w, lè w rive nan katriyèm vè dènye obstak toujou, wi, papa. E lamè a ki kanpe a, Lesenyè pral glasiye l, tande. Ah, ou wè fò w kenbe pye Bondye kout. Malgre w fin konte vè dènye, papa, gen obstak toujou, wi. E lamè a? Pa gen batiman, pa gen chaloup, pa gen okenn anjen ki ka mennen Lesenyè al jwenn ou. Men piske lè a rive, kisa l fè? L oblije glasiye lamè a. Enhen. A la katriyèm vèy de la nuit, souliye vèsè sa a nan Bib ou, Jezi desann de la montay. Se pa priyè nan je w, se pa priyè w ap fè a k ap al fè Bondye fè anyen non. Bondye gen yon pwogram. Ti priyè w, ti dans priyè w, chante ti kantik, dlo nan je, sèvi nouriti. Ou mèt benyen dlo pye Bondye ak dlo nan je w, Bondye gen yon pwogram. Li konn kilè pou l desann, tande. Ti kriye w, fè figi w rale, tounen eskèlèt. Non, Bondye gen yon pwogram. Paske gen bagay Bondye oblije fè l jan l ap fè l la. E pa jan w vle a non, jan l ap fè l la. Paske l ap bon pou ou an kèlke sòt. Ou pa remake nan levanjil, non pa nan levanjil, men nan le liv de Daniel, nan Daniel chapit 6, konbinezon mesye yo fè a pou fè Daniel tonbe nan fòs lyon an, mèt la dakò fòs lyon an, papa. Gen bagay ki rive w, Bondye dakò l wi. Pandan menm w ap lapriyè, w ap fè jèn pou sa pa rive a, w ap site Bondye tout mirak li te konn fè yo, men li pa dispoze fè mirak pou ou. Ou wè nan Mak 4 la m sot di w la, gon pwoblèm nan Mak 4 la ki rapwoche nan kantik 129 fransè. Nan 129 fransè, gon bagay otè a di nan kantik la, li mande pou n souliye l. Nan kantik Im Nasyèl an silans lan, kote nan eprèv, lè eprèv la fonse, epi otè a ap joure mèt la. Li di, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois nous périssons, epi l ap fòse mèt la fè mirak. Tout miracle t'est possible. Non! Se pa pou di Bondye fè mirak. Bondye konn kilè, gen de lè Bondye pa dispoze fè mirak, li vle ou fè nwit la nan fòs la menm. Ou pa wè mèt la kite w kondwi Danyèl vè la fòs o lyon? Bondye vle Danyèl fè eksperyans nwasè sa a. Bondye vle Danyèl al dòmi nan mitan bèt sovaj, paske gen kèk eksperyans nan lavi w fò w genyen l. Jodi a mwen menm m gen kay pou m rete, men m te rive yon lè kote m dwe kòb kay, m dwe lwaye m pa ka peye, m oblije nan mawon pou mèt kay la pa jwenn mwen. M leve bonè pou m pa di l kilè m ap ba l bagay la paske m pa gen espwa. Men m travèse tès sa a jodi a, m gen yon kay pa m. E kay pa m gen, m gen kle pa m, m gen de diferan kle, m gen tou so kle. Men te gen yon lè, se nòmal pou mèt kay la te di m kilè m ap ba l bagay la. E jodi a, depi 19 an, refren sa a pa fredone nan zòrèy mwen ankò. Kilè m ap bay bagay la? Non. Gen lontan yo pa fredone refren sa a nan zòrèy mwen ankò, paske m janbe 4 vèy de nwi yo. L ap bèl anpil wi pou ou, frè m, lè w fin janbe 4 vèy de nwi yo. Gen kèk eko w a tande l nan bouch moun, men pou ou, non. Se sa fè m ap mande w, gen de sitiyasyon ladan l, pinga w mande delivrans, mande kouraj. Ou konn rive nan yon sitiyasyon, epi ou gen yon gran sè, yon gran frè ki pi sansib pou w pase menm Bondye, e ki pa konnen si Bondye planifye lavi w pa lè 4 vèy de la nwi, epi ou nan dezyèm vèy de nwi an, li vin pran pòz kriye, li pran pòz sansib li, epi li rale bra w, l al avè w. Ou menm, menm bagay la te tèlman rèd pou ou kontan, ou fete, ou ret de vèy, tande. Li mèt fè w prezidan de la repiblik, w ap dirije yon repiblik, li mèt te fè w gouvènè. Li mèt te fè w prens nan pwogram Bondye gen pou ou, ou rete 1, rete 2 vè. Pito te reziye w. Te gen yon ti gason yo t ap kale, konnen ap bat mouche, epi papa mete l ajenou. E pandan papa mete l ajenou, epi gen yon zanmi ki vin ap pale a papa. Depi zanmi ap pale a papa, epi zanmi an wè ti nèg la ajenou an, Zanmi al pran bra ti nèg la atè a. Li di, Leve ti nèg la atè a, pou depi tan sa a ti nèg la ajenou la a, leve, leve, leve. Ti nèg la di, Tonton, pa leve m tande. Kite m atè a tande. Si se ou menm ki leve m, lè w ale. Kite m atè a. Lè papa m vle. Di sè w la pa rale bwa tande. Di l kite w. Jiskaske w fin epuize tan an pase. Gon bagay ou pran nan lavi w pa pran kote l ankò. Kisa ke w pa pran kote l ankò? Paske w te fini. Ou te fini. Mwen menm m pa pran kote grangou ankò, m fini ak grangou. M chante antèman grangou mwen. Men lè l t ap fè m pase sa l ap fè m pase, se te sa grangou menm. Men m chante antèman l mwen menm. Si m di w de gran dine envite m, mwen menm, m ta pral preche Orlando nan legliz Christ Sanctifié. Epi yo prepare yon dine pou mwen pral desann avyon. Epi yo voye yon kò dyakona vin chache m nan èpòt, yon limouzin. Ah, mesye, gade, gen de bagay nèg jwe, mesye. Avan nou rive lakay, mèt la gen anpil ti jès. Men m swete ou fin janbe. Kat pas, pa pwiske m pase w la, on ta di de mo, epi apre sa w a repase m ankò, wi. Men se yon altènativ la ye. Flamme sacrée, et en suivant les témoins d'autrefois, couronnés de leur grande nuée, les regards sur Jésus, chef de la foi. Oui, dans nos âmes, flamme sacrée, et en suivant les témoins d'autrefois, couronnés de leur grande nuée, les regards sur Jésus, chef de la foi. Lapè Bondye avè w. Nou sonje nou t ap pale sur les cinq grands visages dans la Bible. Nou te pran de deja, pa vre? Nou te pran, ebyen, aswè a n ap pran Saül, twazyèm vizaj parmi les grands visages dans la Bible. Nou jwenn Saül sa a, nou te pale de li aswè a, se nan 1 Samuel 15, vèsè 10 et 11. 1 Samuel 15, vèsè 10 et 11. L'Éternel adressa la parole à Samuel et lui dit : Je me repens d'avoir établi Saül pour roi, car il se détourne de moi, il n'observe point les paroles. Samuel fut irrité, il cria à l'Éternel toute la nuit. Seyè, enfiniman, nou prezante devan w tou endiy, tou fèb. Seyè, sentete w kapab idantifye konbyen rad nou sal, konbyen rad nou chire. E n ap bezwen lave rad nou pwòp pou nou apwoche vè la sainteté de Dieu. Mèsi dèske ou te akòde nou ti tan sa a. Depi maten nou te la devan w. Dans un premier temps, de 9 heures à 1 heure nou te la. E nou te tèlman, Seigneur Dieu Tout-Puissant, bezwen e swaf nou tounen ankò. Nou ta dwe, pwovizyon nou te fè maten an ta ka sifizant pou tout lajounen. Men nou tèlman pa si de nou, nou tèlman enkapab. Enben aswè a ankò, par le biais de kantik ki chante yo, des bien-aimés ki stimile nou, e par la parole détaillée, nou tounen ankò aswè a, nou vin chèche yon grenn mo pou nou fè nwit la. Paske wout la long, nous sommes des pèlerins de la ville d'or. En marchant vers notre maison, vers la maison du Père, wout la trè long. E au cours de la route, Seigneur Dieu, nou gen dè pwovizyon pou nou fè, pou rafrechi nou, pou soutni nou, pou sipòte nou, et ceci jusqu'à l'arrivée prochaine dans la maison paternelle. E pandan nou nan wout la, nou pa ka di, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou de grenn ki rive a se sifizan. Nou ta renmen pou nou mache ansanm, la main dans la main, jiska larive, tout yon gwoup ta rive, li ta trè bon. Paske nou nan wout la ansanm, e la doulè yonn se doulè lòt, lapenn yonn se lapenn lòt, o Dye. Genyen ki meprize, genyen ki abandone, genyen k ap swiv ou ajenou, gen k ap swiv ou avèk dlo nan je, gen k ap swiv ou avèk kè sere. Men nou kwè ke nan mezon Bondye gen lajwa, gen lapè. N ap ankouraje yo, Seyè, lè yo rive a poze. Y ap mache lontan. Gen ki nan wout la lontan, Senyè. Genyen, Seyè Dye Pwisan, pandan l nan wout la, li te gen plizyè zanmi avè l. Lè l gade agoch, adwat, li pa wè yo. Genyen, se yon zanmi ki te mennen l legliz. Kot zanmi sa a ki te mennen l legliz la? Li pa vin ankò, li menm. Men li menm, l oblije rete paske l goute. Comme la parole de Dieu dit, si nou goute konbyen le Seigneur bon, enben, ann apwoche de li, ann avanse, ann nou kontinye, ann nou make le pas jusqu'à l'arrivée prochaine. Se vizyon nou, se rèv nou, Bondye. Nou mande w nan asanble a, ale nan ba yo, ale nan chèz yo, kote chak moun chita. Gen moun ki bezwen nan men yon akolad, gen moun ki bezwen nan men yon pwanye de men, gen moun ki bezwen yon rega. Menm jan kantik la di, Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Wi, Seyè Dye, swete l la plus cordiale des bienvenues. Pou ke l ka santi vrèman, menm lè lòm isiba degoute l, yo pa vle wè l, yo dedenye l, yo rejte li, men Bondye bezwen l. Fè l konnen Bondye bezwen l. Menm lè nan kaye lòm yo pa vle met non l, men dans le cahier de Dieu, wi, gon non k enskri e ki va suivi d'un appel. E lè w fè apèl la, l ap tande non l paske w te met non l nan kaye a. Senyè, se lapriyè n adrese devan w, non anba de nos mérites, men au nom et par les mérites infinis de celui qui était, de celui qui est et de celui qui revient et de celui qui règne. Lapè Bondye avè w. La Bible marquée de plusieurs visages, disons. Men nou menm, nan santralite pa nou, nou santre senk gran vizaj. Samuel ke nou te jwenn, le prophète Samuel, le juge Samuel, le sacrificateur Samuel. David, nou te pran le berger David et le roi David. Ebyen, Saül nou pran, si n ta vle fikse l pa òd kwonolojik, se pou n ta pran Saül avan. Paske Saül te wa avan David, pa vre? Labib eksplike nan 1 Samyèl chapitre 9. Nan 1 Samyèl chapitre 9, te gen yon pèsonaj nan Bib la ki te rele Kis. E Kis te gen bourik ki pèdi. Sayil se pitit Kis. Sayil, papa l te deziye l pou l mache nan raje, mache nan forè, a la rechèch de bourik ki pèdi. Pandan l ap chèche bourik ki pèdi, papa l mete l nan lari, nan raje pou l chèche bourik pèdi. Men Izrayèl fè yon revòlt devan Dye. Ki revòlt Izrayèl fè devan Dye? Nan 1 Samyèl chapit 8. Nan 1 Samyèl chapit 8, Samyèl, lè l konsyan ke l kòmanse avanse an aj, li pwopoze de gason l kòm de dènye jij ann Izrayèl. De gason sa kòman yo te rele? Jowèl e Abija. Lè Samyèl pwopoze de gason sa yo, lepèp se revolta antyèman kont ces deux gens, yo repwoche yo deske yo vyole lajistis, yo renmen lajan. Si mesye yo akize de cupidité, de des hommes ki sanse pèvè, ki vyole lajistis, sa pa mal, pa vre? Men chòk, chòk pèp la ba Bondye, ki frape Bondye, se lefèt ke yo pa sèlman revòlte kont Jowèl e Abija, men yo di se pou yo gen yon wa menm jan tout lòt nasyon gen wa. M ta renmen w konprann sa aswè a, lè w se moun Bondye, ou pa gen okenn modèl sinon ke Bondye pa w la. Gen yon pawòl ki sot nan bouch ou, ofanse Bondye wi. Ou konnen jodi a nan levanjil la nou gen yon pwoblèm, sitou lè y ap fè maryaj yo. Ou konnen chak maryaj gen imaj pa li, chak maryaj genyen, m ta di detay pa l, gen koulè pa l. E m swete lè nou rive nan levanjil inifye sa a, nou pral gen yon sèl fòmil de maryaj. Pou n kapab ramne gran prela yo. Se gon maryaj ki fèt la a, se yon imilyasyon li ye. E nou jwenn gen de frè ki konn gen pawòl avèk yon sè, li pa vle marye, poukisa l pa vle marye? Li pa vle moun al pase l nan betiz pou l fè yon bagay, pou y al chare l. Epi nan al chare l la, li pè, epi l ap tan ap pase, epi sè a konn vin vye nan men l. E si legliz te gen yon fòmil de maryaj, tout moun ta marye an inifòm, pa vre? Yon sèl inifòm de maryaj. Nou pa ta bezwen ekstravagans. Paske gen de maryaj, lè w gade li, depi sou repetisyon an, ou wè ki moun k ap marye. Men li pa byen konsa non. Paske nan maryaj la, ou wè tout detay. Bon gen nèg ki konn marye, petèt isi sa poko rive, men lakay. Gen nèg ki konn marye, pou l ka fè ekstravagans. Li konn gen kòb pou sèlman l fè yon lwaye oubyen afè may yon sèl ane a wi pou l ka fè ekstravagans. Pou moun ka di wè monchè. M sonje mwen menm lè m t ap marye, mwen menm lè m t ap marye, m konn se pitit malerèz m ye, m pa gen okenn ekstravagans. M rele yon vye frè levanjil la, l parenn mwen. Pa gen okenn parenn m pral vin pran mache figi l pou diskou. Yon vye parenn frè levanjil, si l pa ka fè diskou a, l a priye avè m. Si Li pa ka di medam, medmwazèl e mesye. Li ka di Jezi, se nan prezans ou nanm mwen pran plezi. Li pa nan rache figi parenn pou bèl diskou, epi l fè yon masonlòj parenn. Ak gwo bab lwa nan men. Men m ta renmen, mwen menm, m ap lapriyè nan sans lan, lè levanjil la vin inifòm, nou pral gen yon sèl fòmil de maryaj. Afè make pa monte desann nan, nou pral fè moun yo antre nan yon sanktyè de priyè. N ap fè dèzòm de Dye kanpe nan pòt la pou akeyi mesyedam sa yo ki pral antre nan yon wout yo pa konn ki koulè wout la. Paske lè nou fè ekstravagant, monte desann, moun do deyò, jete flè agoch adwat, monte desann. Kèk fwa, gade, moun yo sispandi. Pandan y ap pede voye flè monte desann, yo sispandi, yo poko ateri. Yo poko jwenn pis la. Non, papa. Yo sou nyaj toujou. Paske gen de bagay ki rive w nan maryaj. Si w te konnen, pitit, pouki tout bèl antre sa yo? Sèlman mesye, nou menm ki jèn gason k ap vin marye, m pale w. Se sa, gon nwasè k ap tann ou. Gon wout maryaj ou pral pran. Fò w te gen yon bon vye parenn. Poutèt nan siyati a, lè y ap poze siyati, poutèt li te met non l nan ak maryaj la, gen bagay ki pa ka fèt poutèt parenn sa. Se yon òm de priyè li ye, gen bagay ki pa ka travèse fèt. Mwen mande yon revolisyon nan maryaj yo. Mwen konnen gen moun ki p ap dakò, men mwen mande revolisyon menm pou ekstravagan yo. Enteresan, pil bagay, monte desann, repetisyon. Mwen menm m mande pou yo amelyore bagay sa yo pou ba levanjil la fòm li. Paske Kris a lese lè parvi selès pou desann jiska nou. Si Kris ta vle fè ekstravagans, alò mwen m t ap kretyen. Si Kris ta vle afèmi l nan pouvwa l, pouvwa m wè Kris gen la nan Apokalips 5, Kote Jezi Kris, kote la Bible di, lè liv la sele de 7 so, epi yon kriyè, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux? Personne, ni dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre. Men gen yon vwa ki kriye, car le lion de la tribu de Juda a vaincu pour ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Aprè Jezi fin sezi liv la, epi la Bible di des anges, des myriades et des myriades déclarent à l'agneau qui est assis sur le trône, soit la louange, l'honneur, la gloire, la sagesse, l'action de grâce. Yon pèsonaj konsa, ou wè l desann, li vin pran nesans nan pak bèt. E ou menm pou ranje kò w ap fè ekstravagans nan levanjil la. Si levanjil la te ekstravagans, se pou nou met malere deyò. Li di malere pa vini le dimanche maten. Malere vini la semèn. Kite levanjil la dimanch maten, dimanch, e pake machin, e pou fè disiplin, mete w sevè nan pòt la pou wè ki moun k ap antre dimanch maten. Paske levanjil la vin tèlman sofistike, pa gen plas pou malere dimanch maten. Men non, pa fè sa. Le ciel, il nous invite tous, sa vrè? M ta renmen nou pran sans levanjil la, m ta renmen w konprann levanjil la, m ta renmen w fè levanjil la antre nan sistèm ou, menm jan lè w pran yon piki l antre nan sistèm ou, fè levanjil la antre nan sistèm ou pou di aba ekstravagans. Gen nèg ki ta ka fè yon ti maryaj byen bare, men dam nan se ekstravagan li ye. Pou yo ka pale de li, se yon jèn li ye, se jèn, wi, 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 m ap fè yon ti bagay. O men pa fè twòp gwo bagay Ayiti. Lè m ap marye mwen, m fè yon maryaj longè ponyèt mwen grandi. M pa t abitye malere, m ap vin bay choke, choke bon. Bondye vin beni m aprè. Aprè Bondye beni m aprè. Men nan maryaj mwen, m marye senp. Bon, m pa t ka fèmen yon kay menm pou 1 an, se pou 6 mwa m ta fèmen yon kay. M pa t ka fè l 1 an, papa. M pa t gen longè ponyèt pou 1 an, papa. Ebyen, m mande nou sa. Lè pèp la revòlte kont Jowèl e Abija, yo byen fè. Men pwoblèm yo gen ak Bondye, kontravansyon yo vin gen ak Bondye, se lè yo di, Ban nou wa! Kòm tout lòt nasyon gen wa, se la chòk la. Pou kote Bondye sot avè w, li pa vle w sanble ak pyès moun. Èske nou tande? Èske legliz tande? Pou sakrifis ke Bondye konsanti pou antre w nan pwojè sali a, li pa vle w sanble ak pèsonn. Se pou w sanble ak ou menm, se pou w sanble ak Bondye. Pa kite pyès moun vin jwe nan tèt ou. Pou vin sanble a entèl, pou vin prete rad nan men l. Mete vye rad pa w, paske se sa wi, se nimewo, menm si l blaze, rad pa w. Ebyen, pèp la choke Bondye, li choke pwofèt la. Samyèl kriye. De fwa Samyèl kriye. Lè pèp la mande pou yo ba yon wa kòm tout lòt nasyon yo, Samyèl kriye. Letènèl di Samyèl, sispann kriye. Se pa ou menm pèp la rejte a, se mwen yo rejte a. E depi ann Ejip y ap fè m sa. Alò, piske yo mande yon wa, n ap ba yo wa. Sa m ap di w la, l ap pase nan 1 Samyèl 8. note l, pou ekri l, pou al swiv lakay ou. Nan 1 Samyèl 8, gon statistik kote ke pèp la revòlte kont le pwofèt, e revòlte kont Bondye, epi pèp la vle idantifye l a dot nasyon. E lè w se moun Bondye, ou pa gen dwa idantifye w a pèsonn paske w se moun Bondye. Menm si w enferyè, ou moun Bondye. Menm si w pa gen anyen lakay ou, ou moun Bondye. Menm si w pa sanble avèk entèl, ou moun Bondye. Menm si kay ou se yon savann, machin ka kouri anndan lakay ou, men ou se moun Bondye. E pou w efòse w menm jan kantik la di. Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m. Mwen vle sanble Jezi. Fè tout efò pou sanble a Bondye ki te ki t al retire w lè òkèt la t ap pran w nan. Fè tout efò pou sanble a Bondye sa ki t antre nan sal lopital la lè tout moun t ap dòmi, epi li menm li vin kote w dwat. Se pa ti kas kabann ki gen nan sal la, men se bò kabann ou an li chwazi pou l vin kanpe. Gen moun ki soufri menm maladi avè w ki gentan defen, men ou menm ou la, malgre sekous maladi a ba ou, men l pa ka jete w, paske Bondye kore w. M egzòte w pou sanble ak Bondye aswè a. Men pèp la revòlte kont pwofèt la, li revòlte kont Dye, e Letènèl di Samyèl, pa gen pwoblèm, pase men nan zye w, piske yo di yo pa bezwen jij ankò. Se mwen yo pa bezwen. Ou pral bay yon wa. Yon sèl bagay m ap mande w, w ap trase yon biyografi wayal. Paske pèp la mande w bagay li pa konnen, men di l sa, fè yon detay, fè yon imaj de wa a. Di yo ki moun sa yo mande a, ki moun li ye. Se yon pèsonaj de wo ran. Li se yon pèsonaj ki enpozan tou. Lè l nonm wa, li p ap vle viv nan kras, li p ap vle viv nan mizè. L ap pran tout bon tè yo genyen, l ap pran tout richès yo, epi l ap pran tout jèn medam yo pou l fè yo vin danse devan cha pou li. E lè pèp la fin mande bagay la, lè yo jwenn sa yo fin mande a, yo pral rele. Men lè yo rele, m p ap gade yo, se yo chyen. Se sa Bondye di Samyèl pou l di yo. E finalman, si sa m ap di w la pase nan 1 Samyèl 8. Nan 1 Samyèl 9, pandan Kis voye Sayil al chèche bourik ki pèdi. Epi nan plede mache nan raje, mache monte desann, lè Sayil pa ka jwenn bourik yo, li di l fè twòp tan nan raje a, kite l antre lakay. Paske papa l va non sèlman enkyete de bourik yo, men an pèn de li tou, paske l fè twòp tan nan raje a, li di ap antre lakay. Men gen youn ki te nan kòtèj Sayil la, yo di, Avan nou antre lakay, pito n al konsilte yon vwayan pou di nou kot bourik yo ye. Ki vwayan sa yo pral lakay li? Yo pral lakay Samyèl. Pandan yo rezoli pou al lakay Samyèl pou mande l si yo jwenn bourik yo, Letènèl di Samyèl, Demen, a parèy è, gon jenòm k ap vin kote w. L ap vin kote w pou bourik pèdi. Di l yo jwenn bourik yo, di l chita la, se li ke lesyèl deziye kòm le premye wa Israël. Pandan Sayil ap parèt avèk ekip li a, li kwaze avèk Samyèl nan baryè a. Epi l di, Le voyant est ici. E l ap pale a vwayan an. Samyèl di l, Chita. Gen pi gwo bagay k ap tann ou. Yo jwenn bourik yo, men e lesyèl deziye w kòm le premye wa Disrayèl. Sayil kòmanse byen wi, tande. Lè l vin deranje a, Sayil te bon odebi wi. Paske lè pwofèt la di l se li yo deziye kòm le premye wa Disrayèl, li deziste, l di li pa ka wa. Paske l sot nan tribi ki pi mizerab, la tribu de Benjamin. Men pourtant Dieu l'a choisi. Misye demare wi. Misye te byen demare wi. Lòm nan se pa la suite li deraye a. Men li te byen demare. Enben Sayil monte kòm le premye wa d'Israël. Pandan misye monte kòm premye wa d'Israël, Letènèl pran l tou santi raje. Letènèl pran yon nonm de forè. Mwen le Seyè mete l se djòb Bondye sa pran moun ba se se metye Bondye sa menm se tanperaman l sa nan santiman l de la poussière il retire le pauvre du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands avec les grands de son peuple. Enben Sayil monte kòm wa, kòm le premye wa d'Israël. Antanke wa, li ta dwe gen yon tras pou l suiv. Men li pa suiv okenn tras, li suiv tèt li. Li pral livre batay avèk lè Amalesit. Letènèl di, premyèman, pinga l al kòmanse batay la san la benediksyon di pwofèt. Fò pwofèt la la pou ba l benediksyon, pou ba l siyal pou l kòmanse frape. Men li menm, li wa, Li chèf, li rache koupe, li pa tann benediksyon pwofèt la, gaz. E sa w ap jwenn li nan plizyè pòsyon biblik. Nèg la lè l nan pouvwa, ou wè lè Bondye pa ba w pouvwa, lè Bondye mete w anba yon pouvwa, li fè pa w. Paske pouvwa toujou vle vire tèt. Pouvwa toujou vle deranje. Lè w wè Bondye mete w anba yon kontwòl, ou gon kote w ap antre. M konn di moun yo sa Ayiti. Lè w wè Bondye poko ba w yon kle menm pou chèf kle, mèt kle, oubyen l mete w anba yon kle, li fè pa w. Paske lè w gen kle, ou konn kle, le symbole de la clé, c'est le symbole de l'autorité. Lè yon moun gen kle, li gen otorite, li gen pouvwa. E lè w gen kle nan men w, ou rache koupe. Ou poko wè lè moun ki gen kle ap fè moun soufri? Poutèt kle l nan men l, li chèf kle l, li kalkile kilè l ap fèmen baryè l, e baryè l pa konn ouvri paske li chèf kle. Ou poko wè sa? Sa poko rive isi? Ou konn yon legliz la, ou vin nan sèvis la, men ou se yon titèl, ou pa chèf kle, ou anba pouvwa yon kle. Ou oblije pandan w ap adore a, je w fèmen, ou fè ti kras ouvè l tou, paske ou pa konn kilè kolòn nan prale, ou pa konn kilè ankò yon moun vin grate w di, an nou prale, nou prale, nou prale, ann ale, ann ale. Lè w pa an posesyon de yon kle pèsonèlman, ou vin pran sèvis yo pa bout. Ou konn chita la epi gen yon kavalye ki fè yon siy. Li di nou prale, nou prale, nou prale, nou prale. Ale, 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 nou prale, nou prale, nou prale. Nou pa ka tann twòp sa, lave, paske nou prale lwen. Ou wè tout otorite li genyen poutèt li gen. Lè w wè Lesenyè ap pran pasyans avè w, wè li vin renmèt ou kle. L ap ba w disiplin pou lè kle a vin nan men w, men pou w ka plizoumwen amelyore. Pandan m ap di sa, m pa di byen non, papa. Paske m remake moun ki pase plis tray, se yo ki pi malveyan. Ou poko wè sa? Ou poko wè nèg ki pi soufri a, se li ki pa vle ba moun pase menm. Enben mwen menm vye fò k ap pale avè w, m te yon nèg ki soufri anpil, m pase anpil vye moman. M mande Bondye disiplin pou m pa fè moun soufri papa, paske mwen te soufri anpil, e m ta renmen kèk moun la repete refren sa avèk mwen. M pran angajman devan Bondye pou m pa fè moun pase sa m te pase. Mwen menm, m ta renmen kèk moun di sa yo menm. M pa pral fè w repete apre m, repete non. Men m ta renmen pou ou menm menm pèsonèlman pou w pran angajman pou pa fè moun pase sa w te pase. Si w ka amelyore moun, ou ka soulaje moun, se nan men w kle a ye, ba l pase. Al ouvè ba l pase papa. Gen nèg li fèmen, li fèmen, li fèmen pòt la, li jete kle a. Jodi a ou ka poko rive nan tan pa w la. M t ap di moun yo sa nan yon kowòt. M di yo pandan m rive nan tan pa m nan, m te genyen nan katye kote m rete a, m rete nan Dèlma 33. Nan katye Dèlma 33 m rete a, lè m fèk antre nan katye a, pa t gen anpil kay nan zòn nan. M gen 13 an nan katye a. Lè m fèk antre nan katye a, gade, gen yon mechanste sovaj nan katye a. Moun ki te fèk rete la yo, yo vann dlo paske pa gen dlo, pa gen tiyo rantre la, se kamyon dlo y achte, epi yo vann dlo a chè. M achte dlo a nan men yo wi. Yo tèlman vann dlo a chè, yon ti moman la ou gentan dwe menm 3 doum dlo, yon moman. E mwen lakay mwen toujou gen moun vini, vin pase nwit avè m, vin priye avè m, m ap toujou bezwen dlo. Enben yon jou maten, pandan m chita, m ap reflechi mechanste lè moun pa gen Bondye. Sa fè ou menm lè w kretyen ou gen bagay pou w vann, pa vann twò chè. Retire yon ti bagay sou li. Sa p ap deranje w pitit. Ou konprann? Ou vann twò chè. Retire yon, grate. Ou konprann? Paske gras la nan Bondye li ye, tande. Se pa nan vann chè, pede vann chè, fè pri. Mare figi moun lè lap vann li mare figi se pa sè ou te wè legliz la lè lap vann. Ou konnen gen moun ki gen 3 vizaj papa. Li gen yon vizaj lè lap adore sa se vizaj sen. Li gen yon vizaj lè lap vann. E li gen yon lòt vizaj lè lap regle afèl. Papa m ta renmen pou m jwenn tout moun ki la gon sèl vizaj. Ke wap regle afè w menm kretyen kap lapriyè. Ke enterè w menase. Ke y avanse sou ou. Ou konprann? Se sa Bondye mande nou, men malerezman li ra pou nou jwenn li, paske lòm nan menm li gen 3 vizaj, yon vizaj lè li gen pou vann, yon lòt vizaj lè enterè l menase, avè yon vizaj lè l ap antre legliz. A non, anpil nan nou moute sou resif, papa. Lè nou wè vizaj sen sa ap antre legliz, nou konnen lè n al lakay n ap vin, eh! Se gou! Ebyen pandan m chita sou yon galeri avèk madan yon lyetnan, m ap kòmante avè l kòman moun yo vann dlo a twò chè. Paske lè yon moun gen Bondye l ap lapriyè, li dwe amelyore moun. Men lè moun nan pa gen Bondye, se kòb l ap fè. L antre nan yon lojik kase ponyèt, tòde ponyèt. Li pa pral okenn kote avèk anyen. Paske gen bagay Bondye ba w fè, l ba w yon baton pou soulaje moun. Ebyen monchè, pandan m ap plenyen bagay la, papa, te kwè sa rive jis nan zòrèy Bondye. Gen yon pastè ki soti Kabarè ki vini kote m pou nou planifye yon plan de kwazad. Epi pandan nou planifye plan kwazad la, epi l fin planifye, li fin planifye dat kilè m prale Kabarè. Epi l fin ale wi. Epi lè l tounen, li retounen. Li di, Sèvitè, ou genlè poko gen rezèvwa nan kay ou a? M di, Lesenyè poko fè pou mwen non. Epi l di, Tou pre kay ou la, m gen yon rezèvwa la, papa, rezèvwa gen 3000 galon dlo. Pa pito m ba ou l. Epi lè w fè rezèvwa a, w remèt mwen l. M gentan ajans dlo, papa. M ajans dlo. M konn ap achte dlo nan men moun yo byen chè. Epi nan sansiblite m gen pou moun. Ah, m ta renmen w konprann dosye sa a, papa. Lè w ap pran chay moun yo sou do, epi Bondye vin fè w pòtè de fado, epi Bondye prete w anpil bagay. Poutèt m ap plenyen pou moun yo, yo vann dlo a twò chè. Mwen, m te ka achte l, m toujou achte l, m toujou achte dlo paske moun ap vin lakay m, men Bondye antre anndan m poutèt li wè m ap reflechi sou malere a, yon ti moman, yon bokit dlo. Li konn al achte yon bokit dlo ladan l pou l fè manje, ladan l pou l benyen, ladan l pou l met nan de galon tou. Epi Bondye vin fè m ajans dlo. M ap di nou sa wi tande, se pa priye pou priye, chak moun gen yon bagay Bondye egzije l tande. Mwen se pa priye m t ap priye, men m te nan pèn malere a, epi Bondye vin fè m ajans dlo. Lè pastè a ban m kle rezèvwa a, m al kanpe sou rezèvwa a menm, tout moun k ap pase a bokit, m ba yo de bokit dlo. M ajans dlo. Gen moun m bay de doum, gen moun m bay yon doum, gen moun, gade, m kanpe sou rezèvwa la, m ap vide dlo ba moun. Paske lè w kretyen, la Bible dit nan Sòm premye, il est comme un arbre planté près de courant d'eau qui donne son fruit en sa saison. M bay dlo, m bay dlo, m bay dlo. Lè Bondye wè se konsa m sèvi a rezèvwa a, kounye a piske pastè a prete m rezèvwa a, m gen nan tèt mwen l ap vini pran l. Rezèvwa a fè 13 mwa nan men m. E kounye a mwen menm, m ap reflechi pou m fè rezèvwa pa m, paske lè yon nonm ba w kout defans, fò w pati wi papa. Yon nonm pa ka ba w kout defans, ou konpri ap pede pouse w nèt ale pitit. Fò w yon ti jan lage w sou yon dezyèm epi w pati. Ou pa ka mouri poul ou nèt, yo ap pede pouse w ale, ale, ale. Èske w konprann? Enben, pandan mwen menm m ap fè vye demach mwen, m reyini 500 blòk. Epi m te gen yon ti kòb nan men m, m al pote ba yon pastè ki vann siman pou m ka leve pye m, paske pastè a ban m yon gwo kout depans, rezèvwa a fè 13 mwa nan men m. Bondye vle montre m longè ponyèt li. Bondye vle montre m, se pa ti blòk yo m sanble a k pral regle anyen. Li di m la, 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 sa l te fè a, li kòmanse fè l, l ap fè e l ap fè ankò. Pandan m al preche Senma, pandan m al preche Senma, Epi, m antre, m antre Pòtoprens, m vin wè timoun yo. Epi lè m gade devan lakay la, m wè de gwo pil wòch monte. M di, O! Kijan moun nan fè vin debake wòch la devan lakay la, en? M pa ka pase, en? Kijan m ap fè antre nan baryè a, en? Epi yo di m, non, se yon enjenyè ki vin lage de pil wòch sa la. Bondye kòmande l pou l vin fè yon rezèvwa pou mwen. Gade, m sezi, kè m kase, m pè. Lè Bondye ap deplwaye. Konprann Bondye ap deplwaye gen bagay Bondye ap montre w plis tande m pa konn sa l montre w deja men m santi pou m di w sa w wè l te montre w la l ap montre w plis tande. Èske w konnen lè m gade m wè enjenyè a vin pou l fè rezèvwa li fè 2 rezèvwa pou mwen wi yon rezèvwa jimo ki pran dlo lapli ki pran dlo kamyon m sezi wi Bondye sa poutèt li wè m pat pran rezèvwa pou m te vann dlo chè menm jan avèk mechan yo pa antre nan menm lojik a mechan yo ou se moun Bondye ou konn lapriyè ou konn al legliz ou konn leve men ou konn fredone chan mechan pa ka vin di w sa pou w fè ou pa ka gon bagay pou w vann pou se mechan k ap ba w pri nan e pou gen pri pa w. Yon pri amelyore, yon pri soulaje, yon pri konsolan. E Bondye li menm l ap swiv ou. Èske w vle kwè aswè a Bondye ap swiv ou? Bondye ap swiv atitid ou, l ap swiv konpòteman w, l ap swiv ajisteman w a moun. Gen moun kè yo se bout fè. M mande pou kè yo maleyab, moun ki konn chante yo, moun ki konn fredone yo, moun ki konn wi moun sa yo, m mande nan fredone chan pou kè yo vin maleyab. Paske Bondye ap swiv ou tande. Lè m gade m wè Bondye fè rezèvwa sa ban mwen, m kite kòb siman nan men pastè a, m pa al mande l non. Blòk yo m te sanble a pa sèvi non, yo pase nan kloti. Bondye pa bezwen, Bondye pa bezwen suè nou. Bondye gran, Bondye pa bezwen kout men. Mwen menm ki gen tansyon ba Bondye kout men. Leseyè fè rezèvwa ban mwen. Se pa sa sèlman li fè ankò. Nou konn sa li fè ankò? Li fè tiyo antre nan katye a. Katye a beni. M gen tiyo lakay mwen. E se pou tèt mwen menm. Se pwosesis la. Wi, pwosesis la. Ou konnen tiyo a antre lakay la? Moun nan katye ki gen tiyo, yo vann dlo, mwen m pa vann dlo. M se yon gra e m pa ka mizerab. M pa vann dlo. M fè yon branch tiyo menm pou piblik la, pou pèp la menm. Pouki se devan lakay mwen tiyo a ye? Pouki se pou mwen tiyo a ye? Lè m di moun yo sèlman y ap antre nan lakou a, antre avèk teni yo, antre avèk respè yo, men dlo a. M pa nan vann dlo. Yon moun ki konn kòb twòp. Pwotestan konn kòb twòp. On gran bagay la ye. Pandan m ap pale avè w la, m gen 3 rezèvwa. M gen 3 rezèvwa. Jayi ak dlo. M ap ba moun dlo, bay dlo, fè kado dlo, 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 dlo. Ah, men Bondye n ap pale avè l. Alò, lè Bondye fè w yon fasilite, yo mande w soulajman. Pye w mete sou dè kou a, retire l. Men w ap fè lang moun nan soti. Ou menm ki gen yon ti kay, w ap fè moun yon ti kay piti. Ou mèt nan peyi etranje. M tande nan peyi etranje moun pa sipòte moun. Se pa kretyen. Se kretyen w ye, ou konn lapriyè. Ou pa ka nan peyi etranje w ap di moun nan degaje l, sesi sela. Gen moun Bondye mete l sou li mande pou pote jiskaske l rive. Gen moun Bondye mete pou pote l menm nan syèl fò pa gen yon dènye pou w antre anlè. Kòm nan peyi etranje nou gen yon lòt metòd. Men pa bliye kretyen travèse peyi etranje. Bondye pa gen pasyans a moun. Si Bondye pat konn pran pasyans, se pa ou ki ta la. Mande w pou al repanse ankò, pou al soulaje moun sa w ap maltrete, moun sa w ap mennen lavi di a, moun sa w ap fè move jan, ou fè l pa ka dòmi, ou fè kè l sote a, al ba l yon ti moso lapè. E m gen bagay m ta di w la a wi. Al ba l yon ti moso lapè. Gade m gon dam Orlando. Yon dam Orlando ki ban m yon kay pou m responsab pou li. Li te ba yon moun kay la, moun nan gaspiye kay la, li di m fè moun nan ban m kle a. Epi yo ban m kle a. Pandan m pral dòmi, epi m gen chofè m ki ansanm avèk mwen, n ap pral pake machin nan, epi m ap eksplike chofè a yon fenomèn. M di chofè a, monchè w konnen lè nèg genyen w ap toujou genyen. Sa k pa genyen p ap janm genyen, epi sa k genyen ap genyen, genyen. M di gade yon kle k nan men m, m gen kay mwen, m pa bezwen kay, epi gad yon kle ap dòmi nan men m. Epi chofè a di, monchè, epoutan ou wè lavi, en, m gen yon bèlsè m la, demen yo pral voye tout afè l deyò wi la. Epi m di ba l kle a. M ba l kle a, papa. Gade, m bay kle a dizè edmi. A onzè moun yo kòmanse bwote wi. Frè m, m ta renmen poze kesyon sa aswè a, konbyen moun ou soulaje? Hein, ou menm, ou menm, nan fasilite w, konbyen moun ou soulaje? Moun yo bwote, moun yo bwote, moun yo bwote, moun yo bwote nan nwit la, tout nan nwit y ap bwote. Nan demen maten, m al salye yo. M salye dam nan, e salye li, m wè yo. Gade, moun yo tèlman bwote, yo vin ak tout yon kòt fanmi nan kay moun yo. M rele dam nan Orlando, m di li, e gon dam la ki nan yon pwoblèm la, m pase l kay la, e pa pou lajan non, men m pase l li. Si w santi w fatige, w pa kapab, di m sa non m ap peye. Men mwen menm m pase l. Gade dam nan vin a papa l, li vin a sè l, yo teke l. M al salye yo, m gade delivre yo, m wè yo pa gen anyen nan men yo, blanch. M ba dam nan yon komès. M mete yon bagay devan lakay li, li gen pou vann. M al achte bagay an gwo, epi m blayi l. M plen bòl li. Sa se Bondye menm abitye plen bòl. Gade vin a papa l, yon ti lepè, chak pake yon ti lepè chita sou ti chèz. Lè m pase, m lage yon krache nan yon ti lepè. M ap pale nou menm ki pa soulaje moun. Gade m lage yon krache nan yon ti lepè a pou l ka rele yon machann vin vann li tou. Èske l ka gen ti chèz la? Monchè, ou konnen pandan m soti Orlando, Pandan m soti Orlando, m wè kay la gon kouvri. Ti bebe a mouri papa. Ti bebe a mouri papa. Mwen menm, menm a, m vin sot Orlando, ou konnen Orlando, Miami, Miami, Ayiti, m pran 2 avyon, tèt mwen lou. Avan pou m al fè yon ti repoze, m al salye yo, m al swete mes condoléances, epi pale, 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 epi m al pèdi je kwaze nan je m, m al di yo, ki jou antèman an? Yo pa kapab non. Yo pa kapab, yo pa kapab. Sa fè m di w gen moun se pou pote, ou menm ki pa gen pasyans, ou menm anvan anyen ou fatige. Gen moun Bondye met sou wout ou e ou pa rantre nan syèl san li. Kòm m konnen ou pa gen pasyans, anvan anyen ou kase zanmi w, kraze zanmi w, vire do w, kite w, al fè wout ou. M ta renmen w konn sa sa vle di lè Bondye ba w yon responsabilite. Lè m tounen kote yo, yo di mwen, se yon pèsonaj ti lepè a te ret avè l lè l te timoun ki di l ap ba yo 1000 dola. M di, a bon, si m gen 1000 dola, bon, finalman mwen menm tou, fò m leve kanpe. M di avè 1000 dola sa a, mwen menm, m ka pran li, m ka fè yon nòt ba nou, m voye nou pa lafenèt, epi tout rès ki rete, m pran li. Epi, apre 3 jou, m tounen kote ankò, yo di moun nan ki te di y ap ba yo 1000 dola, li di l p ap bay 1000 dola ankò, e 500 l ap bay. Ou wè ki jan nonm nan ye, wi. Ebyen, mwen menm, m konplete 500, m fè l 1000, mwen menm. Epi m ba yo yon pake, m voye yo nan palwa fenèt. Epi yo fè antèman an, m responsab mwen menm. Se Bondye fè. Bondye fè pou ou, frè m. Lè w ap fè pou moun, fè l san plenyen. Ebyen, m fè antèman an, wi. Ebyen, mèt kay la vin mande m kay la. Apre kèk, apre 4 an, dam nan fè 4 an nan kay. Apre 4 an, mèt kay la di m l ap vann kay la. Epi, bon, dam nan nan pwoblèm, paske gen moun wout li long, tande. Gen moun ou mèt ba l yon kòb devan li pa ka pati non papa. Fò w al avè l lwen, lwen, lwen. Ebyen, m eksplike nou sa. Poukisa m di nou sa a? Se pou w kab idantifye ou menm. Kisa Bondye ba w kòm responsablite? E gen de moun se pou pote l nèt. Ou menm ki pa gen pasyans, ou menm ki fatige, ou menm ki pa ka tann moun. Lè w nan machin ou vin chache yon moun, w ap klaksonnen l. Sa w gen? Sa w gen? M ap egzòte enpasyan yo aswè a. Ou toujou prese, ou pa pral okenn kote. Ou bezwen ize de pasyans. Ize de bonte. Paske Bondye bon. Ize de bonte paske Bondye bon. Bondye bon. E Bondye pa sèlman bon non, Bondye bon anvè w. Si m pa ta vle akize chak moun la aswè a, m t ap di Bondye bon anvè m. Bondye bon anvè m. Enben, mè byeneme nan Lesenyè, se sa, se Labib ki mennen nou jous la a, n ap pale si twazyèm vizaj la, se Sayil ke Bondye, se djòb Bondye sa menm, pran moun atè, pran moun nan fimye, pran moun nan fatra, epi fè moun nan sanble moun. Fè moun nan sanble moun. Enben, mè byeneme nan Lesenyè, sa l fè pou Sayil la, se nan tanperaman l, se nan sistèm li, l ap kontinye fè sa, wi. Yon nèg k ap chache bèt, bourik pèdi, epi yo fè l wa. Men Sayil, paske le pli souvan, gen de favè Bondye fè nou, nou gaspiye favè a. Nou manke konprann enpòtans de favè a. Gen moun ki konprann se paske l te fò lekòl ki mennen l la. Ou pa wè kijan pwofesè w la ye? M gen yon pwofesè de klas mwen, jous li mouri yon vye bisiklèt san gadou. Pwofesè, nèg k ap montre w wout, li menm li pa menm konn wout la, li pèdi. Sa vle di, rezilta pa sot nan tit de pwofesè a non, rezilta soti nan kijan Bondye trase la. Lavi w trase, tande. E si w ta vle, e m gen kèk moun la, pou l konprann Bondye, fò l tounen lakay li, al lakay li, al nan abitasyon kote l te fèt la, pou l wè imaj lavi a, pou l wè van detrès sa k ap soufle a, ti demwazèl ki t ansanm avè w kounye a k sanble grann ou. Gen moun ki nan peyi etranje, pou l konprann Bondye byen, fò l al lakay li. Se pou w al lakay. Lè tout bagay fini ranje, ou pral lakay. Ou pral andeyò menm, bò pye kalbas la, bò pye sitwon an, bò rigòl dlo k pase nan renyen kay la, ou prale menm. E lè w rive la, w ap fè yon ti chita, epi w ap gade tèt ou pral nan dlo toujou. Nou te konn al nan dlo ansanm, li menm li pral nan dlo toujou. Sa sa vle di? Sa vle di pa fè okenn pwogrè. Men ou menm, m ap pale a moun ki pa janm satisfè pou sa Bondye fè nan vi w, toujou ap plenyen. E m ap mande w pou w bay vwazen an bò kote w yon pwanye de men, di l jodi a pi bon pase yè. Jodi a pi bon pase yè. Jodi a pi bon pase. Nou tout konn imaj yè. Nou tout pil la kouche atè a. E jodi a chak timoun yo gon chanm. Ou fon manje, ou pa nan dife bwa lafimen. Ou fè manje a nan peze bouton. Ou di jodi a pi bon pase. Al nan bwa, al nan machin bwa. Sonje bagay sa yo, mwen oblije ap pede di yo, mwen menm m rete atache ak emisyon sa. Men m soti ladan l. Mwen menm lakay mwen kote m rete, m gen dèlko, m gen tout bagay, men gen lè m pa li m anyen. M rete aleta pou m di. Tout moun wè m, m pa vin parèt yon diferan, yon drapo, yon flanbo, yon chandelye, m mete m tout bagay, m limen lanp. Li di, papa, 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 sa w pa pase dèlko? Gen lè se pou fòse pou rete ou menm. Paske anpil fwa, se nan sispandi a wi dezòd la ye. Nan evolisyon an. Se lè n ap li Labib an vèti devolisyon, nou jwenn nan 2 Kwonik 26. Nan 2 Kwonik 26, nou jwenn Ozyas monte kòm wa, tèt li pati. Sa se toujou sa ki va fèt, wi. Nan 2 Kwonik, chapit 26, Ozyas monte wa a laj de 17 an. Pandan misye monte wa a, misye mache 52 zan dan la fidelite. Men si w swiv nan vèsè 16 la, se la pwoblèm nan ye. Nan vèsè 16 la, kisa l di? Lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Ebyen, se sa Bondye ap pase anba nou. Lè l pran nou byen ba, epi nou vin twòp. M ta mande w pou w souliye vèsè 16 la. 2 Kwonik 26, vèsè 16, ki di, Lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Lè l vin gen evolisyon, l vin ap envite le gran enjenyè vin envante le gran machin ka lanse pyè, Ozyas soti nan imilite a. Ozyas soti nan soumisyon an. Ozyas soti nan fidelite a. Ozyas soti nan disiplin nan. E li tèlman soti nan disiplin nan, konn al pran pòz toupwisan li, li monte sou lotèl dè pafen avèk ansanswa nan men li, epi l ap ofri sakrifis. Ah lè bagay yo chanje a ou vin awogan menm vwa ou chanje. Ou poko wè yon nèg yap kite yon ti manje pou li epi chak jou yo kite yon ti manje pou li nan yon ti bòl yon ti melanj li pa gen dwa 3 veso men se yon sèl veso ba yo melanje ti diri a pa dèyè ti sòs pwa sou devan epi yon ti awoze pa anlè wi sa se yon pratik li ye sou le plan kiltirèl pa vre men lè nèg sa vin chèf kle. Vin detantè de kle, chèf de la mezon, chèf de fami, chèf de tribi, chèf de mezon. Ou ka remake atitid li, konpòtman li, vwa li. Lè yo t ap kite ti manje pou li nan ti bòl la, lè l vini manje a pa pare, li pa ka fè kout san. Li pa ka fache, li pa ka move, paske se yon bagay y ap kite pou li. Men lè l te resi foure men nan pòch, ba l, e l gen pou l vini pita. Li konn joure ni kwizin nan, ni chodyè yo, ni moun k ap fè manje yo, paske kounye a li gen pouvwa, y a le pouvoir économique. Ah, se bagay ki di wi lè lòm gen pouvwa ekonomik. Li vekse, li frape, li kipe moun nan ak tout chodyè a. Frè m, son ti pouvwa ekonomik fè w awogan konsa a? Retounen tande. Retounen. Retounen. Pandan m lakay la mwen menm chèf de mezon, chèf de fami, chèf, chèf, chèf. Men lè m konn sa k gen nan chèf, m depoze l la papa. Chèf gen twòp pwoblèm. M antre nan konsèy familyal la epi m bwote dlo pou moun yo, m lave atè a, m fè tout bagay. Epi se mwen wi k chèf, chèf. Paske nou li labib twòp. M wè sa k pase chèf yo, m pa ta vle pwoblèm sa ta vin pase nou. Pandan m ap lave machin mwen devan lakay la, m ap voye dlo. Epi gen de chèf k ap pase nan machin yo, epi yo rete pou gade kay la. Epi m tande y ap di konsa, Monchè, kèt, a yon bèl kay! Nèg ap di sa. Epi m di yo, wè monchè, mèt kay sa a voye nan penti ba li yo. Epi gen youn ki gade mwen, li di, Kounye a misye k dwe mèt kay la wi kounye a. Mesye, mwen menm m ap, mwen nan ti byen, mwen m wè se yon machin m ap lave, nan ki koze kay ye? Ou viv nan peyi etranje. Paske si w pa viv nan peyi etranje, se yon gadyen ou t ap bay lari a. Enben, disiplin sa a, li mande pou n suiv li. Pa kite anyen pati avèk tèt ou. Bondye, li pa gen chans a moun li pran ba. Bondye pa gen chans a moun li leve. Se poutèt sa m pral mande w pèmisyon pou m li finalite Ozyas nan 2 Kwonik 26, pou nou li l menm avè m. Pou n wè lè yon nonm tèt li pati, pye l pèdi tè, sa l ap devni. Nou gen dezyèm vizaj la, nou gen twazyèm vizaj la, se Sayil. Men nou met akote Sayil, parèy, ou gen parèy, Ozyas se parèy. M mande w pou souliye vèsè 16 la nan Bib ou, ki di, Lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Se pa yon zanmi non ki leve pou fè l pèdi a, kè l. Kè l vin anfle, li vin twòp. M ap mande nou pou nou li avè m nan 2 Kwonik pou nou wè finalite yon nonm ògeye, yon nonm ki te ray la, yon nonm ki te liy nan, nan 2 Kwonik chapit 26. M ap li l pou nou. Nan 2 Kwonik chapit 26, men sa nou li. Tout le peuple de Juda prit Ozias, âgé de 16 ans, et l'établit roi à la place de son père Amasia. Ozias rebâtit Éloth et la fit rentrer sous la puissance de Juda après que le roi fut couché avec ses pères. Ozias avait 16 ans lorsqu'il devint roi. Il régna 52 ans à Jérusalem. Sa mère s'appelait Jécolia de Jérusalem. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel entièrement comme avait fait Amatsia son père. Il s'appliqua à rechercher Dieu pendant toute la vie de Zacharie, qui avait l'intelligence des visions de Dieu. Et dans le temps où il chercha l'Éternel, Dieu le fit prospérer. Ann nou avanse jisko vèsè 16. Ann nou fè yon pa an avan. Au verset 16, Lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Il pécha contre l'Éternel son Dieu. Il entra dans le temple de l'Éternel pour brûler des parfums sur l'autel des parfums. E l pa gen dwa sa. Alò, w gen pouvwa ekonomik a kèlke nivo, ou pa gen bòn, ou pa gen limit, men pa bliye gen limit, tande. M ta renmen nou swiv avèk mwen avèk swen, toujou le verset 16 ki di, Mais lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Il pécha contre l'Éternel son Dieu. Il entra dans le temple de l'Éternel pour brûler des parfums sur l'autel des parfums. Le sacrificateur Azaria, le verset 17, entra après lui avec 80 sacrificateurs de l'Éternel, hommes courageux qui s'opposèrent au roi Ozias et lui dirent, Tu n'as pas le droit, Ozias, d'offrir des parfums à l'Éternel. Ce droit appartient aux sacrificateurs, fils d'Aaron, qui ont été consacrés pour les offrir. Sors du sanctuaire. Car tu commets un péché, et cela ne tournera pas à ton honneur devant l'Éternel le Dieu. Verset 19. La colère s'empara d'Ozias, malgre l mal aji, l fache ankò. La colère s'empara d'Ozias, qui tenait un encensoir à la main, l kenbe bagay la nan men l, malgre sakrifikatè a di l non, li move. Alò, nonm gen pouvwa, l move, olye pou l imilye l, li move. Men sa tèks la di, la colère s'empara d'Ozias qui tenait un encensoir à la main, et comme il s'irritait contre le sacrificateur, la lèpre éclata sur son front, en présence des sacrificateurs de la maison de l'Éternel, près de l'autel des parfums. Le sacrificateur Azaria et tous les sacrificateurs portèrent le regard sur lui. Voici, il avait de la lèpre au front. Et il le mit précipitamment dehors. Et lui-même se hâta de sortir parce que l'Éternel l'avait frappé. Le roi Ozias fut lépreux jusqu'au jour de sa mort. Il demeura dans une maison écartée comme lépreux, car il fut exclu de la maison de l'Éternel. Et Jotham, son fils, était à la tête de la maison du roi et jugeait le peuple du pays. Les restes des actions d'Ozias, les premières et les dernières, a été écrit par Ésaïe, fils d'Amoz, le prophète. Ozias se coucha avec ses pères, on l'enterra avec ses pères dans le champ de la sépulture des rois, car on disait, il est lépreux. Et Jotham, son fils, régna à sa place. Élévation, la gloire, évolution, fè trè atansyon. Paske lè yo vini, yo menm, yo vini ak tout konpòtman yo. Lè yo vini, yo vini avèk tout atitid yo. Ozias sanble avèk Sayil. Sayil monte kòm wa pandan l ap chèche bourik pèdi. Lè l vin leve an diyite, li vin twòp. Li pral livre batay avèk lè Amalesit, epi yo di l li pa gen dwa al kòmanse batay la san la benediksyon di pwofèt, fò l tann pwofèt la rive. Ou pa wè lè yon moun gen kòb, li gen posiblite, li pa nan tanpri souple. Ou pa wè lè yon moun gen lajan, li gen tout posiblite, li pa nan si Dye ve. Li ba w demen, m ap tann ou demen, demen. Men lè afè l pa bon, li di, Demen si Dye ve. Nan vye moman nwa mwen, pandan m te dwe yon kòb kay, m pa ka peye kay la, epi lè responsab kay la vin chache kòb la nan men m, m di misye, demen si Dye ve. Ou konnen m pi peze sou si Dye ve a ke demen. Paske avè m pa pran garanti. Paske si Dye ve a li menm, se le laisser-passer de Dieu. Epi m ta renmen pou w kontinye di si Dye ve a, menm lè pòch ou chaje. Amen. Menm lè pòch ou chaje, menm lè w ka fè tou sa w vle, tou sa w vle fè yo reponn, men toujou di si Dye ve. Toujou rete atache ak Bondye frè m. An depi de tout evolisyon ke w konnen, an depi de tout nivo ke w konnen, toujou rete ak Bondye ki te leve w la. E si m ta vle pran yon lòt pèsonaj pou n montre w si sila a li menm li aji diferaman ke Ozyas, nan 2 Kwonik 29, sa se Ezekyas. Ezekyas li menm, li respekte le dwa, li respekte les règles du jeu, malgre l se wa, men l konnen l gen limit. E sa m vle di w aswè a, il y a limite, il y a les règles du jeu, il y a le droit, il y a le respect de droit. Legliz gen respè de dwa. Menm si ou sa w ye a, men gen respè de dwa. Labib di nan 2 Kwonik 29, sa pi bèl toujou. Si nan 2 Kwonik 26, nou li les réactions d'Ozias, men nan 2 Kwonik chapit 29, sa pi bèl li menm. Sa se Ezekyas. Li di nan 2 Kwonik 29, Ézéchias devint roi à l'âge de 25 ans. Il régna 29 ans à Jérusalem. Sa mère s'appelait Abija, fille de Zacharie. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait David son père. La première année de son règne, au premier mois, il ouvrit les portes de la maison de l'Éternel, il les répara. Il fit venir les sacrificateurs et les Lévites qui s'assemblaient à la place orientale. Il leur dit, Écoutez-moi, Lévites. Maintenant, sanctifiez-vous et sanctifiez la maison de l'Éternel, le Dieu de vos pères, et mettez ce qui est impur hors du sanctuaire. Car nos pères ont péché, ils ont fait ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, aux yeux de l'Éternel notre Dieu. Ils l'ont abandonné, ils l'ont abandonné, ils l'ont abandonné, ils ont détourné le regard du tabernacle de l'Éternel. Ils ont tourné le dos. Ils ont même fermé les portes du portique. Ils éteignent les lampes. Ils n'ont offert au Dieu d'Israël ni parfum, ni holocauste dans le sanctuaire. Aussi, la colère de l'Éternel a été sur Juda et sur Jérusalem. Il les a livrés au trouble, à la désolation et à la moquerie, comme vous le voyez de vos yeux. Et voici, à cause de cela, nos pères sont tombés par l'épée, nos fils, nos filles, nos femmes sont en captivité. J'ai donc l'intention de faire alliance à l'Éternel notre Dieu, le Dieu d'Israël, pour que son ardente colère se détourne de nous. Maintenant, mes fils, cessez d'être négligents. Ou on modèl. E lè w ta pran, ou mete Ezekyas, ou mete Ozyas, ou di de vizaj diferan. Epi Ezekyas respekte lè règ. Li konnen malgre l se wa, men l pa sakrifikatè. Li konnen limit li se repare letanp. Limit li se limit penti. Limit li se limit chanyè. Limit li se limit gon. Se limit seri. Mais en ce qui concerne les choses saintes, les choses sacrées, il y a des hommes qui sont consacrés pour cela. M ta renmen w respekte sa wi. Respekte limit, respekte les règles du jeu. Gen des hommes ki konstitye an toutis, tankou yo tout bagay nèt, se pa vre. Il y a des règles. Gen bagay ou pa ka fè. E se pou w konnen. Gen nèg ki met nan tèt li, li gen kesyon pou tout repons nèt. Nenpòt kote w vini, gen nèg ki lage moun nan twou. Nan pretansyon li genyen. Men fò w gen ase de lisidite pou konnen gen bagay ou pa konnen, ou gen limit. E se pi se yon onètete li ye, lè w konnen ou gen limit. Men byeneme nan le Senyè, se vrè, nous avons le visage de Saül, e ki aswè a rete pou nou, sèvitè a te poze n de kesyon la nan kou a pandan jounen an. Sayil pèdi prezans Bondye. Se bagay ki di wi, lè Bondye fin fè yon favè, epi nan move ajistemen Bondye lage w nan wout. Ou poko wè nan yon bal tout moun ap danse, epi nan pede danse, epi tout mizisyen rale kò yo. Ou menm ou rete pou kont ou sou pis la. Bon ki wap danse la mizik, kot mizisyen yo? Y ale, y ale, y ale. M ta renmen w kenbe amoni a Bondye sa tande. Bondye ki te leve w la, Bondye ki te ba w non, Bondye ki ba w tit, Bondye ki fè w sanble yon bagay, Bondye ki ba w referans, an depi de tout sa w pase, Bondye leve tèt ou. Gen moun Bondye leve tèt. Gen moun se pa t Bondye, e se sèl Bondye ki ta ka fè sa pou li. Malgre l bliye, malgre se yon manje manje bliye ou ye, malgre se yon engra ou ye, men kanmenm, Bondye leve tèt ou. Bondye leve tèt ou devan fanmi w. Bondye leve tèt ou devan gran sè w. Li leve tèt ou devan gran frè w. Li leve tèt ou devan fanmi manman w. Paske gen de fanmi ki konprann ou t ap toujou ret avè yo. Se yo k ap toujou fè w kado rad. Men Bondye leve tèt ou, li fè w moun. Menm lè m pa ta di sa pou legliz la, m ka di sa pou tèt mwen. Bondye leve tèt mwen, mwen menm. M te ba yon temwanyaj kote m gen gran paran. Manman m gen de gran paran, men se yo ki konn lage yon ti monnen nan men manman m pou manman m degaje l fè yon ti komès. Men antre nan levanjil sa, levanjil rekòmanse a, levanjil garaj, levanjil reparasyon sa, levanjil revolisyon sa, Bondye antre avèk mwen nan levanjil la e Bondye repare m. E la fason ke Bondye repare m, gran paran manman m te genyen yo ki Montréal, ki New York, Bondye vole avè m sou les ailes de Air Canada. Epi m al kanpe devan yo. Ah! M antre nan yon makèt ayisyèn nan boulva Sen Michèl nan Montréal e ki pran yon fanmi manman m. Lè m ap antre nan makèt la, tout moun ap gade, yo pa ka konn ki moun sa non. Bondye repare m tèlman byen, l douko m. Lè m ap antre nan makèt la, chèf makèt la, pastè a antre avè m, pastè a al avèk mwen devan gichè a menm, devan mèt makèt la, li di, Madam Lele, ce monsieur veut te saluer. E madam Lele di, men kiyès ce monsieur la? Mwen menm ki mesye a. Bondye vive la réparation, vive Bondye, vive la gloire de Dieu, vive pouvwa Bondye, vive charite Bondye. Ou menm Bondye pran atè, gen moun pap janm bay temwayaj li. Di pou nan wè te sot twò ba. Li makiye temwayaj yo. Li te legliz, li te relijye, li te kominye, li te konbine. Oh, li te konn dòmi ak pèsona. Gen moun ki blende temwayaj yo, li rafine temwayaj yo pou wè l se yon relijye, li te lekòl. Kite m di legliz la sa, m ap ba legliz yon manti aswè a. Depi m leve m jwenn kostim sou mwen. E pa vre, pa gen moun k ap ban manti sa non menm. Paske m te nan di. Nan reparasyon, Bondye papa. M pa ta swete pou sitiyasyon Sayil la rive. Ou konnen gen nèg Bondye pran ba, yo pa disponib pou Bondye ankò. E ke l fè nan nivo relijye, nivo predikatè, gen predikatè, se pa ti kas egzijans li fè lè yo envite l non papa. Li fè pri tout bagay menm w ap depanse yon djaz. Nan tan avè w, li gen gad de kò, li gen sekretè, li gen tchoul li. M wè yo, m di yo pa ta fè Bondye sa. Gen predikatè ki vann kasèt pase machann, kanpe pandye devan legliz pou vann kasèt. Men Bondye egzòte m, li di nèg konsa pa dwe gen anyen pou vann. E si w al gen bagay pou vann, l ap deranje konsekrasyon an. Paske nan pa fin plen kasèt la, nan pa fin preche met rès la nan kasèt la. E kèlkeswa degre w te ye a, si w vin avèk yon lo kasèt la, kretyen an pa achte l nan men w, ou pa gen bèl lè avè l. Ou konprann bagay yo? Ou menm Bondye, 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 ou menm Bondye pran ba, ou gen bagay pou w vann twòp. Bondye pran swen. Mwen si m ta ranje kò m pou m vann, gen kote m pase di sèvitè, e jan kasèt ou bay la, bon m jwenn kasèt mwen ap vann nan lari, mwen menm. Vini ap vann kasèt mwen nan lari, ap vann kasèt mwen nan mache, ap vann kasèt mwen toupatou. Sa pa regade m. Ou konnen gen de legliz m ale, yo konn ban m yon pake kasèt, yo ban mwen, yo fè m favè. M dakò se pwodiktè a m ye mwen menm. Èske nou konprann sa yo? M gen kasèt lakay mwen, nan achiv lakay mwen, kasèt la lè m al preche kote yo ban mwen, yo di men je kasèt sa a nou ba w je semèn nan, epi w kenbe yo nan achiv lakay ou pou lè w pa kapab ankò, pou yo ban mwen. Men Bondye mete m nan fòmèl mizangad, pinga m vann anyen. Poukisa Bondye di m pinga m vann nan? Pou m pa deranje sa m ap di a. Paske mwen menm si m al vann yon bagay la, yon bagay rive m mwen k chache l, men Bondye pran swen m. Bondye pran swen m, Bondye beni m. E m kapab di w la, pandan w wè m la, se pou moun m ap viv, paske mwen m byen. M ap viv pou moun, paske mwen menm m byen, m satisfè pou kote Bondye sot avè m, pou kote Bondye pran m. Pou sa Bondye fè nan vi m, nan katye kote m rete a, ou pa gen dwa pase pou pa gade kote m rete a, se yon moniman l ye. Men pou Bondye ta fè gwòsè bagay sa yo, epi pou m al asosye avèk nèg ke m pa menm rekonèt. Non! M gen liy pa m. M gen kouran pa m, m gen sikwi pa m. Paske Bondye pran m atè. Pou kote Bondye pran m, m sonje Bondye pran m nan dèt, Bondye pran m nan dwe moun. Men Bondye retire m nan dèt la, kounye a mwen m ap peye dèt moun mwen menm. M peye dèt moun. M pa konn si m te di nou sa deja, lè m te vin isi a, ane pase a. Gade, m te tèlman konn dwe, m konn kache pou moun mwen dwe. Enben, m sot preche yon legliz, pandan m sot preche, epi pastè a vin chèche m nan djip li, lè sa a m poko gen machin. Epi m tande y ap pale de yon frè, yo pral sanksyone paske l dwe twòp. M tande y ap di sa nan machin nan. Ou pa ka ansyen vòlè epi y ap pale vòlè mal pou kè w kontan ki yon frè Bondye. Se yon ansyen nèg dèt m ye. Yo pa ka pale moun dwe mal pou m ta pran jwa nan sa. Pandan m tande y ap pale mal frè a ki dwe twòp, yo pral sanksyone l, m santi kè m kraze. Epi m bese tèt mwen nan machin nan, m di, Seyè, fè yo di non l, fè yo bay non l non. M poko fin fè priyè, yo site non. Bondye kapab. Gen bagay Bondye fè nan nou, li konn poukisa l fè sa. E m mande w pou n sispann gaspiye enèji de Dye. Ebyen pandan yo di non l nan, demen maten m fè chofè m mennen m nan zòn nan wi. M al chache kay li wi. Bondye tèlman ap swiv mwen. E Bondye ap gade plezi w. Bondye ap gade sa l fè nan ou a, kòman w wè l. Sa l fè pou ou a, li pa fè l pou gran sè w, li pa fè l pou ti sè w, li pa fè l menm pou manman w. Se pou ou sèlman l fè sa, e l ap gade plezi w. L ap gade plezi w avèk bouke sa k nan men w lan, ki kote w pral depoze l? Paske w gen yon bouke nan men w. Yon bouke ki senbòl lavi w, kote Bondye sot avè w. Kounye a syèl la kanpe, l ap gade plezi w, sa w ap fè a bouke a. Men mwen menm ke Lesenyè te pran nan dèt, l ap gade plezi m, pandan y ap pale frè a ki dwe a mal, e nan djip la, epi m di, Seyè, fè yo site non l. Epi yo site non l vre. Epi nan demen maten, m fè chofè m mennen m nan zòn Site Kadè, m ap al chache kay li, pou m montre w kòman Bondye gran. Lè m desann machin nan, premye moun m rankontre se frè a. M rankontre avè l, m pale avè l, li di, O sèvitè, ou mache bonè nan katye a, kote w prale? Li di, Sèvitè, se yon kay m ap chache la a. Epi nan mache, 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 mache monte desann. Epi m di, Sèvitè, ou pa janm dwe moun nan vi w menm ou menm? Li di, Sèvitè, ou janm konnen m dwe, men mache m pa ka mache. Epi m di, Sèvitè, ou ka di m nan tout dèt ou, ki dèt ki pi wo? Li di, Monchè, m gen yon 900 dola m dwe. Sa rann mwen lavi enposib san solèy. M di l, voye 900 dola sa sou mwen. M p ap ka ba ou l kach la a non, men m ap grate l rapid. E m peye tout dèt frè a nèt. M retire l nan dèt pou yo sispann pale l mal. Sa te fè kè m kontan mwen menm. Pandan m pral preche nan menm legliz sa a, m jwenn frè sa a nan legliz la kòm enjenyè son. Pandan yo pral ranmase ofrann, epi m tande yo di, Enjenyè mizik! M kontan, m kontan, m kontan. M mete misye deyò. Wi, m ta renmen w konprann sa. Gen de bagay Bondye fè nan vi w, li bezwen w konnen le poukwa e le kòman. Pouki Bondye, pou tout moun ki ta ka, pou se sèl ou menm li pran. Pou tout moun ki gen vwayaje a, pou se sèl ou menm ki gen papye a. Waw, m ta renmen w kesyone papye ki nan men w lan. M ta renmen w kesyone li, pouki Bondye fè sa? Pouki Bondye anplwaye gwòsè pouvwa sa a pou mete w chita? Èske l mete w chita paske w rele Jan, paske w rele Jak, paske w rele Andre? Non! Il y a la faveur de Dieu. M ta renmen w pa gaspiye favè Bondye. M ta renmen w pa gaspiye gras Bondye. Alò, Sayil gaspiye gras Bondye, Bondye jete l. Nou sot li vèsè a, Letènèl di, Je me repens d'avoir établi Saül comme roi. M regrèt m te fè mouche wa. M regrèt m te pran mouche a tè, m regrèt m te retire santi raje a sou li, m fè l vin monte sou twòn. Gad dega li. M regrèt. Pwofèt la di, Letènèl di, li rejte w. Obéissance vaut mieux que sacrifice, et la désobéissance aussi coupable que la divination. Bondye rejte w. M pa ta swete pou yonn nan nou la Bondye ta rejte nou pa rapò a yon bagay li te fè pou nou epi n pran movèz direksyon. M ta renmen nou menm pou n konsève sa Bondye te fè a. M ta renmen nou menm pou n pote avèk swen zèv Bondye manifeste nan vi ou menm. Ki konn peyi etranje. Ou te konn tande, m gen yon vye matant mwen, lè m ap rakonte l m vin an Ewòp. Li di, pitit mwen, avyon k ap pase wo yo. Matant mwen. Paske li konnen nou, li konnen nou. Li konnen nou, kote nou soti, desandan nou, vye fanmi malerèz, vye fanmi mizerab. Nou pa nan ras avyon. Nou pa nan bagay konsa. M mennen matant mwen nan yon, nan èpòt pou l al wè kote m ap antre a. M fè l wè li. Mwen m antre anndan, mwen m fè l wè. Èske nou konprann? Li nesesè pou sa Bondye fè nan vi w la, pou w kesyone l. M mande w pou w gen amoni avèk fanmi w, paske nan fanmi se sèl ou menm ki rive jous la. Pa lage yo. Lè w ap pale avèk yo nan telefòn, mande Bondye anpil sajès pou pale avè yo nan telefòn. Pa imilye yo, pa rakwoche telefòn sou yo, pa rele nan tèt yo. E gen bagay ou fè, se sèl ou menm Bondye pran men. Paske Bondye pa pran men yo tout, se sèl ou menm. M mande w, m mande w pou bese vwa w. M mande w nan ajisteman w, lè w ap pale nan telefòn avè yo, pa imilye yo. Gen de lè w konn fin pale avèk yo nan telefòn epi al kriye. Pale avèk yo avèk awogans, ou imilye yo, ou rele nan tèt yo, rakwoche telefòn sou yo, ou di, pa di m pa rele, se mwen k ap rele yo. Pa fè sa, pa fè sa. Je vous exhorte à la sagesse. Menm jan l di nan Sòm 90, vèsè 12, Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Mwen pito gen Jezi pase tout lajan. Mwen pito pa li pase m ta rich toutan. Mwen pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ka bay. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi, lè peche ta fè m soufri, pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn Mwen pito gen Jezi pase vanite. Mwen pito fidèl pou li apre. Mwen pito gen Jezi pase Pito kenbe Pase pou ta wa nan yon gran peyi. Lè peche ta fè m soufri. Pito gen Jezi pase tout bagay. Jistis Jezi Kri se yon gran mèvèy. Pawòl li pi dous pase yon kafè. Jezi li konn satisfè. Li swivi Pase pou ta wa nan yon gran peyi. Lè peche ta fè m soufri. Pito gen Jezi pase tout bagay. An nou kanpe sou pye nou. Jistis Jezi Kri se yon gran.